Toujou fè l, vin pale avèk nou, se menm jan jodi a, vandredi 12 mas 2021 an, m vin fè yon ti pale ak nou. M vin fè yon ti pale sou sitiyasyon peyi a, sitiyasyon pèp la. Men anvan m kòmanse, nou konnen ke jodi a, jodi 12 mas la, gen yon gwo bagay ki pase nan Pòtoprens, se lapolis ki ap goumen avèk mèg mwayen ke yo genyen pou mete popilasyon an an sekirite, pou libere popilasyon an anba grif pwoblèm bandi. E malerezman, nou gen frè nou, polisye, ti frè nou, ki tonbe nan operasyon sa yo. M pwofite okazyon an pou m di paran viktim yo, manman yo, papa yo, madanm yo, kouzen yo, kouzin yo, ke kote m chita la a, mwen santi doulè a menm jan avèk yo. Paske se pa sa ke m te swete pou yon peyi, eritaj ke m t ap jere jodi a se yon eritaj bandi. 35 an aprè, peyi a antre nan yon è demokratik, se yon pwodiksyon de bandi, se yonn nan pi gwo pwodiksyon ke zòn metwopolitèn nan bay. E poutan, sa pa ka rete konsa. Paske nou pa ka chak jou pou n ap kriye polisye nou yo. Menm jan m sonje mwa dènye a, nou t ap kriye Patrick, polisye SWAT sa a ki te tonbe anba bal asasen de bandi nan mitan Pòtoprens. Kounye a pou n genyen ankò nan menm sitiyasyon de polisye ki tonbe anba zak briganday bandi e bandi sa yo se pa polisye yo kont sèlman, se de bandi ki kont pèp la, se de bandi k ap travay pou anpeche ke popilasyon an li viv nan serenite, nan sekirite. Se nan zafè kidnaping ke lapolis ap travay depi prèske 2 semèn. Jan mwen te mande, m sonje premye minis lan, m te ba l enstriksyon pou l te kapab pran de mezi sevè pou te vini o sekou de popilasyon an ki t ap rele anmwe pou zafè kidnaping nan. Jodi a, frè nou, polisye yo, yo tonbe sou lè chan de batay. Se de ewo k tonbe la. M pwofite okazyon an pou m voye senpati m bay plis pase 14 mil polisye ki nan lapolis la, fanmi yo, pou m voye senpati mwen bay DG polis la, tout wo kòmandman an, responsab SWAT la, responsab BOID la, paske m konnen ke se yon fanmi nou ye, se pa, nou pa anpil. Lè nou ap travay, nou youn nou konn lòt. Sa vle di lè youn nan nou kite lòt brital konsa, mwen konn kisa sa fè n. E m pwofite okazyon sa tou pou m mande Premye minis nou. Mwen konnen gen bidjè rektifikatif ki gen pou fèt nan peyi a. Paske se pa posib yon polisye mouri epi fanmi li Apre 2 mwa yo peye l 2 chèk epi apre sa polisye a yo abandone l. Mwen mande jodi a, apati de bidjè rektifikatif ki pral fèt la la, fòk gon priz an chaj total ki fèt e se pou nan bidjè nasyonal la pou tout paran pou viktim yo. Sa lè m di paran yo, m vle pale de pitit yo. Paske yon moun li mouri li kite yon timoun. Epi ou gade wè timoun sa a, manman an pa ka peye lekòl pou li. Manman an pa ka fè edikasyon l. Lè mwa kay rive pou l peye, l pa ka peye l. Ti aktivite l t ap fè, l pa kapab travay apati de yo. Mwen panse ke jan m te di ke polis lan se yon metye de la patri, e se yon metye engra. Se yon metye kote ou menm ki polisye, ki deplwaye atravè 10 depatman peyi a, kèlkeswa kote w ye, se pou toujou konnen ke o pi wo nivo de leta, nou menm, nou kwè ke lapolis lan se yon fòs ki merite akonpayman nou. Se pou sa tou m pwofite okazyon an pou m mande tout leta, sa vle di kèlkeswa, jan m te di l nan konsèy dè minis mèkredi swa la, se pou tout leta gonfle ponyèt yo dèyè do lapolis la. Paske nou pa ka kouri pou bandi. Nou pa ka kite peyi a bay bandi. Paske bandi a gen zam ilegal nan men l. Li te mèt te jan l te ye, n ap touse ponyèt nou, nou mete fòs, nou mete estrateji pou nou mete bandi yo hors d'état de nuire. E jodi a, sa k ap pase nan peyi a, ke w te nan pouvwa, ke w te nan opozisyon, fò nou tout nou met tèt nou ansanm pou nou goumen kont fleyo sa k rele ensekirite a. M panse ke jodi a, nan non pèp ayisyen an, se trèv sa m vin mande a tout moun, kèlkeswa nan bò kote w te ye, an nou fè yonn pou nou konbat ensekirite nan peyi a. Paske, jodi a, ou nan politik, ou nan opozisyon. Ou gen dwa pa konprann si demen se ou k pral sou pouvwa. Men se konsa, politik se pliralis. Jodi a, se mwen menm, se ekip pa m ki la, demen se ekip pa w k ap la. Fò nou tout met ansanm, fòs moral yo, fòs espirityèl yo, tout sosyete a, tout moun, lajenès, fanm yo, peyizan yo, dyaspora a, tout moun ansanm pou nou goumen kont fleyo sa a ki rele ensekirite a. Mwen menm, m ap di chak grenn polisye k ap gade m, k ap tande m la a, mwen dèyè nou. E tout sa pou n fè ki pou pèmèt ke polis la, li an kapasite, avèk bon jan akonpayman, bon jan soutyen n ap ba li, pou n pa fè bak devan batay sa a. Paske sa, mwen di l, pouvwa ke ou ban mwen an, pèp la, polisye yo k ap tande m la, gen nan nou ki te vote l. M ap di nou sa. Mwen pa yon prezidan ki nan fè dezòd. Se lòd, se ladan m kwè. Dayè, sonje sa m te di depi nan kanpay mwen. M te di la stabilité politique est le premier des biens publics. Jodi a m ap di nou ke sa k pase Vilaj de Dye a li revòltan. E m pwofite okazyon an tou pou m voye nouvèl bay tout moun ki se metye sa yo chwazi. Se pa yon metye ki gen yon gwo karyè long ladan l. Karyè metye sa kout anpil. Paske mwen kwè ke jodi a, fòk tout moun konprann sa, lè byen pran kou zye kouri dlo, jodi a, Polisye sa yo ki te leve maten an, ki te mete fizi yo nan do yo, ki t al ki ta pral defann ou, ki ta pral defann ou menm sitwayen ke mesye sa yo pran an otaj nan ensekirite ki blayi nan peyi a, konbyen mesye sa yo ye? Ki fòmasyon yo ye pou nou menm? Jodi a, tout sitwayen, tout Ayisyen, nou pa ka fè yonn pou nou mete lapè nan peyi a. Lapè sa a, pa bliye, li endispansab. Li endispansab pou nou kapab mete peyi sa a sou wout chanjman ak devlopman tout bon vre a. Pa egzanp, mwen menm tout sa m ap fè atravè peyi a, anpil moun kòmanse wè yo. Men yo p ap ka pote fwi yo si se nan lagè, si se nan yingang, si se nan batay, si se nan ensekirite ke peyi an toujou rete. Mwen kwè ke jodi an, moman an rive pou nou chak konprann ankò, m vle di nou, lè nen pran kou, zye kouri dlo. Se zafè pa nou tout. Sètistwa zafè kodenn pa zafè poul, zafè kochon pa zafè kabrit. Non. Jodi a se kòz pa w, ou menm ki nan pouvwa, se kòz pa w, ou menm ki nan opozisyon, se kòz pa w, ou menm ki nan legliz, se kòz pa w, ou menm ki nan sektè prive, ou menm ki nan sosyete sivil, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou kanpe dèyè do polis la, pou nou fè yonn, yon sèl, pou nou eradike pwoblèm ensekirite ke peyi a ap konnen jodi a. M mande tout moun, tout sitwayen, tout Ayisyen nan peyi a, pou nou kenbe kalm nou avèk serenite nou. Paske pi bon fason nou ka jwenn lapè, se lè nou konprann nou ka met tèt nou ansanm. Evite moun k ap vin mete yon wòch nan men w, yon wòch nan men m, pou nou yonn nou bon a lòt. Moman sa a li revolye. Moman pou nou yonn bon a lòt la, moman sa a pase. Jodi a se yon moman pou nou reflechi, pou nou di, kouman fè peyi nou an rive la? Kote de moun, de jèn, mwen di ki poko gen 30 an, ki erije tèt yo an de gwoup radikal, ki konprann se yo ki gen monopòl sou lavi moun, se yo ki gen monopòl sou libète moun. Koumanse reflechi, met tèt nou ansanm. Kouman peyi a rive la? Mwen gen 4 an, yon mwa e kèlke jou sou pouvwa. Pa bliye, depi lè m antre, ki sitiyasyon ke n ap konnen nan peyi a. Jodi a, m kwè moman an rive pou mwen menm, mwen òganize eleksyon pou moun k ap vini pou y ale. Lè m di òganize eleksyon, mwen kreye kondisyon. Paske eleksyon, moun ki pral òganize l, pa bliye, se konsèy elektoral, se tout ekip teknik. Mwen menm, mwen la kòm prezidan ki se garan de la bonne marche des institutions pou kreye kondisyon pou bon jan eleksyon fèt nan peyi a. Men pou sa fèt, ou menm k ap gade m lan, ki nan politik menm jan ak mwen, ou menm ki aspire a vin dirije peyi a, kisa n ap fè ansanm kounye a? Kisa n ap di ansanm pou nou kapab mete peyi a sou yon lòt wout? M pwofite okazyon an pou ankò m pale avèk frè m, sè m yo, jan m toujou di l, ki ap fè politik nan peyi a, pou m di yo fè yon ti gade dèyè, gade pandan 35 dènye ane yo. Gen prèske yon ventèn prezidan ki pase. Gade konben nan yo ki pase nan eleksyon. Bon, gen nan yo ki monte nan eleksyon, apre sa, yo pran koudeta. M sonje eleksyon prezidan Maniga, sa fè yonn. Premyè eleksyon prezidan Aristide, sa fè de. Premyè eleksyon prezidan René Préval, sa fè twa. Dezyèm eleksyon prezidan Aristide, sa fè kat. Dezyèm eleksyon prezidan Préval, sa fè senk. Eleksyon prezidan Martelly fè sis. Eleksyon prezidan Jovenel fè sèt. Nan 19 prezidan k pase, gen 7 ki monte nan eleksyon sèlman. Sa vle di nou dakò avèk mwen, nou pa nan demokrasi. Demokrasi se lè nou bay popilasyon an posibilite pou l di mo l, pou l di ki moun li vle pou dirije l. Sa vle di menm mwayèn nou, nou pa fè. Nan 19 prezidan, se 7 k al nan eleksyon. Gen 12 ki pa al nan eleksyon. sa vle di ki pran pouvwa nan ti pas kout. M mande nou reflechi jodi a pou nou konprann ke sa k ap pase la a jodi a an matyè densekirite a, li pa senp. Paske gen 2 gwo fleyo chak tan enstabilite politik vle kreye nan peyi a ki toujou parèt. Youn ki rele ensekirite, lòt la rele lavi chè. Se yo m ap tande, mwen se pou sa m di nou, je suis un enfant de la crise. 1986, mwen sonje gwo manifestasyon dechoukaj. Moun lakay mwen mete m nan machin, yo voye m Pòdpe. Men, se menm vokabilè sa m tande depi lè sa pou rive jodi, jiskaske jodi a e mwen ki nan tèt peyi a. Ensekirite, lavi chè. Lè se pa ensekirite a ki pote tout boulvès yo, se lavi chè a ki parèt. E tou de se de pwodiksyon imèn. Sa vle di se pa katastwòf natirèl yo ye. Se pa tranblemanndetè, se pa siklòn, se pa inondasyon. Se de pwodiksyon, se de imèn, sa vle di se de katastwòf ke nou pwodui nou menm. Peyi lòk, kiyès ki te pwodui l? Moun, nou menm. Jodi a, sa k pase a la, kiyès ki pwodui l? Polisye mouri, blende boule. Kiyès ki pwodui l? Moun. Moun sa yo k ap tire kout fizi ak lapolis la, kilès yo ye? M kwè nou wè yo. De moun k ak sapat nan pye yo. K avèk yon ti zèl mayo sou yo. Chak grenn katouch sa ap vann 2, 3 dola, 4 dola. Tande konbyen katouch yo tire. Pèp la ouvè zye nou. Mwen vle jodi a, nou pran ti chèz ba nou pou nou tande, pou nou konprann avèk mwen sa k ap pase la. Lapolis ap tire kout fizi avèk mesye sa yo la depi petèt 2 ou 3 jou. Konbyen bal ki tire pandan 2 ou 3 jou? Konbyen kòb bal yo koute? Fizi k ap tire bal yo, konbyen yo koute? Se pou sa m pran desizyon mwen mande premye minis lan, e l pran l, mwen wè li te anonse l, pou ke zafè konntenè efè pèsonèl, nou fouye yo sistematikman. Menm jan m wè gwo rezilta ki gentan bay yè, mwen wè ke gen yon sèl konntenè, wi, tande byen mezanmi, ladwàn jwenn 7800 katouch, 2 fizi daso avèk yon lòt zam. Ann fè yon ti egzèsis. Ayiti resevwa 400 konntenè efè pèsonèl pa mwa. Ou ta pran mwatye sèlman nan yo k ap pote zam ak minisyon nan peyi a. Sa ta fè w prèske 400 fizi. E sa ta fè w lè w pran 7800 katouch ou miltipliye l pa 200. Sa ba w plis pase 140 000 katouch. Sa vle di sa a o gran mo, lè gran remèd. Se pou sa desizyon premye minis lan pran sou enstriksyon pa mwen, mwen twouve l kòrèk, men nou prale pi lwen. Paske nou panse moun k ap bay kès sa yo m wè ki rive nan konntenè sa a Okap, moun sa yo gon adrès. Se pa sou Mas yo rete, ni nan lalin. Se de moun ki bay machandiz sa yo nan konntenè efè pèsonèl sa yo, yo gon yon idantifikasyon, yo gon nimewo telefòn. M ap di nou menm ki rete nan peyi etranje k ap fè jan de briganday sa yo, n ap al rive sou nou. E n ap rive sou nou fò, trè fò. Paske pa bliye nou menm an premye, sa n ap fè a se yon asosyasyon de malfetè ke nou ye. Sa vle di lè nou pran bal ak zam, nou voye nan peyi a, kèlkeswa fason an, se yon asosyasyon malfetè ke nou ladan l. Se pou sa n ap travay pou gen bon jan kolaborasyon ki genyen ant otorite ayisyèn yo e otorite amerikèn yo pou nou pote yon solisyon avèk bagay sa a. Paske lè katouch rantre isit, tout moun wè sa yo fè. Se pa nan bon fizi al tire. Katouch ki tire nan bon fizi, se katouch ki tire nan fizi lapolis ak lame k ap bay sekirite. Men depi katouch se nan fizi bandi ou tire, se nan fizi k ap tiye moun. Sa vle di se nan move fizi al tire. Desizyon yo, n ap kontinye pran yo. Men sa m vle di popilasyon lè m di nou pou nou ouvè zye nou. Lè bandi sa yo jwenn kantite katouch sa yo, kounye a se lòt pati sa k pi enpòtan. Se sou sa n ap travay. Nou wè gen de moun yo kòmanse entèpele. Gen de moun tou ki ap chèche kite peyi a, ki te nan dezòd sa yo. Dezòd kote swa yo mete, yo bay lajan pou achte minisyon, oubyen y achte minisyon yo bay bandi yo yo menm. Paske lapè a, li pa bon pou yo. Se jan nou sonje m toujou di nou, gon kategori moun isit ki toujou gon ti fraz fransèz yo ba w, yo di w, je nage dans des eaux troublées. Sa vle di moun sa yo, yo pa ka naje nan dlo, dlo klè. Sa vle di yo pa ka ret nan lapè. Paske lapè pa bay lajan pou yo. Se lagè k bay lajan. Sa vle di se enstabilite k bay kòb. E se pou sa, jodi a m vin di nou, pèp la, pèp ayisyen an, m vin mande nou sipò nou, m vin mande nou kout men nou, m vin mande nou konpreyansyon nou. Pou nou kanpe kòm on sèl òm, on sèl fanm dèyè lapolis nasyonal, pou gen bon enfòmasyon, ankadreman ki bay, pou nou mache sou bandi ak vakabon nan peyi a. Vakabon nenpòt ki koulè, vakabon nenpòt ki nivo entèlektyèl, vakabon nan nenpòt ki klas ke w ye. Men pou l fèt, konpreyansyon nou, akonpayman nou pèp la, entolerans nou nan sa tou. Paske nou pa ka tolere de gwoup de moun ki mete kanpe dè zòn de non dwa anndan peyi a. Zòn de non dwa sa yo, yo p ap bon pou ou, yo p ap bon pou mwen, yo p ap bon pou frè m, sè m ki nan dyaspora ki gen pwojè pou vin isit, yo p ap bon pou pèsonn. Dayè kouman jodi a se mwen k ap dirije peyi a epi se yon sèl bagay m ta bezwen, se lapè. Chak jou pou m ta wè yon komin nan peyi a k limen. Menm jan m pran desizyon m konnen Valyè a disi petèt fen mwa a Valyè ap limen, ki pa t janm gon poto elektrik depi nou endepandan, jodi a rezo elektrik li fin konstwi, li pral kòmanse a 18 èdtan, apre pou l pase a 24 èdtan. Menm jan avèk tout lòt komin nan peyi a, de kote lwen, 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 kote k pa t janm espere sa, de kote tankou Koray, Mowon, Mafran, Bonbon, Fondèblan. Mwen wè sou rezo sosyo ki reyaksyon moun yo. Mwen konnen ke gen poto elektrik ki prale Bèdeyèn, ki prale Pestèl, ki prale sou zile Karayimit, nan zòn Pwent Sab. Men, tout efò sa yo k ap fèt la, pou kiyès? Se pou ou menm. Pou ou menm ki te gen de mo yo pran yo se avèk yo, yo kraze peyi a, m di yonn rele ensekirite, lòt la rele lavi chè. E de fleyo sa yo, se yo menm ki pote nan lespri nou la peur et le désespoir. Men m ap di nou sa, nou pa ka pè. Nou se pitit Desalin, nou se pitit Kristòf, nou se pitit Tousen, nou se pitit Kabwa Lamò, nou pa ka pè. Reveye nou. Reveye nou pou nou pa pè. Nou pa ka pè bandi tout plim, tout plimay. Ni bandi k ap bay lajan pou achte bal, ni bandi k ap bay kòb pou achte zam, ni bandi tou k ap tire ak zam, ni bandi k ap itilize zam pou tiye polisye, ni bandi k ap itilize zam pou destabilize peyi a. Nou pa ka pè. E m kwè. polisye, polisyè yo k ap tande m la jodi a. Mwen konnen ke nou pran kou. M konnen ke sa fè mal. M konnen l di. M santi l nan chè mwen, m santi l. Men m ap di nou sa. Jodi a, chay ki sou do nou an li lou anpil. Li lou anpil pou nou kapab mete nou ansanm ak popilasyon. Se chay sa ki sou do nou. Pou nou kapab mete lapè nan peyi a, pou n met bandi yo hors d'état de nuire avèk akonpayman popilasyon an. Mwen sot di l, m pral mande tout gouvènman, e m mande sa deja, pou ke lapolis la jwenn tout akonpayman ke l bezwen a 100 pou 100, pou n fè yon batay san mèsi. Paske ou tiye 2 polisye, ou tiye 3 polisye, ou tiye 4 polisye, ou tiye 5, ou tiye 10. Nou pa ka dakò pou ap kontinye tiye konsa ankò. E kriminèl entèlèktyèl yo, sa vle di otè entèlèktyèl tiyeri sa yo, e moun ki fè krim sa yo dirèk yo, fò n mete yon fren. Vàn nan fò n fèmen l. Paske nou pa ka chak tan. Pou n vle tounen dèyè, se nan sa k pa bon yo. Nou sonje zafè kidnaping tout moun jwenn. Nou sonje sa k t ap pase nan chèche tiye polisye, mete sou pil fatra. Nou pa ka tounen nan moman sa a ankò. Jodi a, n ap mande tout moun, kèlkeswa nan bò w ye, m sot di l, ke w te nan lopozisyon, ke w te nan pouvwa, pou n fè yon sèl, pou n al goumen kont fleyo sa yo. Se yo ki destabilize peyi a. Men epoutan se pou n swiv. Fò n poze tèt nou kesyon sa a. À qui profite le crime? Swiv pou n wè. Moun ki toujou ap anonse pè nan laprès yo, sa k toujou ap anonse ke lavi chè, se li menm. Se tankou pwoblèm gaz la. Efò m konnen nou fè, nou menm nan nivo gouvènman an, de mwa me pou rive jodi a, pou n te fè peyi a benefisye de pri reyèl ke gaz la vann. Jodi a, lè Ayiti ap achte gaz, pa gen kesyon chat nan makout ankò. Nou konn sa sa vle di? Sa vle di pa gen kesyon lamayòt ankò. Se pa peye pou peye pou anvan. Kounye a nou konn vrè pri gaz la. E nou konn pri a chak jou. E se pri sa nou peye. E nou sonje, an jiyè 2020, prezantasyon ki te fèt nan palè a, minis finans lan, lè nou te jwenn yon kalkil 19 milya de goud de finansman ki fèt antre premye avril 2019 au 30 avril 2020, minis lan te di se de benefis endi. Se yon bèl mo franse. Benefis endi. Men mwen menm m ap di nou sa, entre le premye avril 2019 et le 30 avril 2020, peyi Dayiti, pèp la, bay kòb ke l pa t genyen nan zafè gaz. Anviwon 400 milyon dola. Men pèsonn pa janm eksplike l. Pèsonn, moun toujou di, a prezidan sa a toujou li menm l ap pale de bagay se tankou denonse l ap denonse. Non. Se jan bagay yo te konn fèt lontan. Gen nan yo ou oblije mete lajistis, gen nan yo ou oblije mete ULCC, men gen nan yo tou se jan administrasyon an menm te dizay la ki fè ke Leta pran kou yo. Leta aksepte achte nan endis de pri ki rele Caribbean Posting. E poutan li achte gaz la, li achte l nan yon lòt endis ki rele Platts. Epi men ni diferans ki genyen an, pafwa ou gen yon diferansyèl yon dola ant galon gaz yo. Ou pa kalkile pèp la, 40 milyon galon gaz. Se menm jan nan transpò a tou. Transpò gaz la, m sonje lè m gade rapò ant fevriye 2017, lè m monte prezidan, rive fevriye, dizon jiska mas 2019, anvan ke yo te bay, nou te sonje gouvènman ki pase a, li te bay moun ki distribye gaz yo eksklizivite pou enpòte gaz. Anvan sa, transpò a te ant 9 e 14. 14 e 15 santim. Sa vle di m te di mwayèn li 12 santim pa galon. Lè dosye a vin tonbe nan men gwoup moun k ap enpòte yo, davril 2019 a avril 2020, li vin pase pafwa a 37 santim. Sa vle di l konn gen yon diferans de 23 santim sou yon galon. M eksplike nou tou sa, se pou m di nou jodi a tou. Moun ki konprann ke lavi chè ke yo ka itilize l, sa vle di rate atifisyèl. Paske ensekirite a se yonn. Men rate atifisyèl ak lavi chè a tou, se yon lòt gwo zam li ye. Pou yo kapab jete gouvènman. Mesye dam, mwen di nou sa, mwen nan dènye ane manda m, an nou sispann. Vin nou kolabore ansanm pou nou retire peyi a nan sa l ye. Men sèt istwa de n ap chèche jan pou nou retire tèt ou pou mete pa m nan, jodi a, si pou m pale chak jou ak pèp la, m ap fè l, pou eksplike l ba yo klèman. Kòman nou ka konprann ke moun k ap enpòte gaz nan peyi a dwe Leta 150 milyon dola? Ban m yon eksplikasyon sou sa. Pandan m ap pale avè nou jodi a la, se rapò sa m gen. Menm lè maten an, anvan m kòmanse pale ak nou la a, maten an, mwen gen enfòmasyon ke minis finans lan di m, Gen de moun ki kòmanse peye. Men m tou di minis lan sa, m pa bezwen moun kòmanse peye. Mwen bezwen, menm jan m tande nan radyo, gen anpil moun k ap pale anpil sou afè rezèv Bank Santral. Men se pou yo konprann tou ke moun k ap vann gaz nan peyi a dwe Leta 150 milyon dola. M tande ke yo pa ka jwenn dola. Men, pèp la, antre mwa davril 2019 e mwa avril 2020, pandan 13 mwa, tout moun te jwenn dola wi pou te achte gaz. Men jodi a yo pa ka jwenn. Pèsonn pa ka jwenn dola. Men kon gaz la te nan men moun pou yo te fè yon dola diferansyèl sou galon, 20 santim diferansyèl sou transpò, dola te jwenn klè. Pa janm tande plenyen. Dola te tèlman jwenn. M ap ban nou enfòmasyon paske mwen jodi a m di nou sa lakwa p ap vin devan pòt lakay mwen ankò. Jamè m p ap kite lakwa vin devan pòt lakay mwen. Fò m pale avè nou. Paske yo te gentan mete kwa a bon pou m monte sou li. Bon fò m ban nou enfòmasyon men m monte m te gentan monte sou li. Se pèp la se nou k mete m atè. Mwen desann pou m vin regle koze nou. Pandan yo pa ka jwenn dola pou achte, men lè ansyen premye minis la, nou sonje nan menm epòk manda a fèt la, manda 18 fevriye 2019 la pèp la. Menm epòk manda sa a fèt la, gaz la libere. Menm epòk sa a tou, on sèl jou, Biwo Monetizasyon Dèd o Devlopman, BMPAD, peye mesye gaz yo 6 milya 400 milyon de goud. Yo te jwenn dola wi lè sa a, pou yo te chanje 6 milya 400 milyon goud la. Mesye, ban m di nou, lè m pale avè nou kounye a, m pa vin goumen ak pèsonn. Mwen di nou sa chak jou. M vin goumen avèk jan bagay yo te konn fèt lontan. Menm jan ou menm k ap gade m la, te rele m nan telefòn nan mwa jen, ou di m konsa prezidan, bagay yo gen 50 an depi yo t ap fèt konsa. M te di w, ou gen 50 an depi w ap vòlè. Si se konsa yo te konn fèt. Jodi a m di w, nan afè gaz la, mesye sispann. Sonje m vin di nou li piblik. Pou nou pa t di nou pa t konnen. M pran pèp la an temwen m vin di nou l. Mwen vle lòd mete nan zafè gaz la. Mwen vle on nèg ki nan biznis gaz, paske mesye, nou pa plis ke se nou 5 ki nan biznis gaz nan peyi. Nou 5 sa, se pou nou konnen, se pou nou bay leta, paske lè m achte gaz la kach, m ban nou kredi. Pèp la fò konn sa. Leta peye gaz la kach. Li vin vann nèg yo li kredi. Li ba yo kredi 30 jou. Men 30 jou pa ka 90 jou, 30 jou pa ka 120 jou, 30 jou pa ka 6 mwa. Mesye, 30 jou pou n konte byen se yon mwa li ye. Mentnan m mande minis finans lan, apati de jodi a n ap pale a la, se pou pran desizyon pou mesye sa yo pou yo bay yon lèt de kredi nan bank yo. Minis finans, m ap pale avè w, m kwè w konprann, m kwè w tande. Mesye yo ki bezwen fè komès gaz nan peyi a, y ap ba w yon lèt kredi. Paske nou menm se kach n achte gaz la. Lè 30 jou a rive, si yo pa peye w, w ap touche. Epi ou menm avèk gouvènè bank santral la, chita ak mesye yo tou. Jwenn bon jan mwayen pou lè y ap plenyen pou afè dola, pou nou, ou menm ak nou, avèk yo pou nou konnen ki bò yo te konn jwenn dola lè yo te konn achte gaz la. Lè yo te touche 6 milya 400 milyon goud la, nan ki dola yo te chanje l? Paske mesye m bouke. M pa ka kontinye goumen avèk nou konsa ankò. Les mauvaises habitudes dans la vie durent. Mwen fatige. Bay peyi yon. chans. Pandan nou konnen kòb la e nan men nou li ye, 150 milyon dola, epi nou gen yon lòt ajans li menm k ap pale nan radyo k ap di rezèv bank santral bese. Kot kòb la? Ann sispann. Ann met tèt nou ansanm. Se yon antreprenè m ye. Nou bliye sa. Se biznis mwen te m konn fè. Se sa k fè m konprann bagay yo byen konsa tou. Pa fè erè sa. Pa pase sou kote. Vin dwat. Vin ansanm pou n konstwi peyi a, mesye. Mwen pa gen kont a pèsonn. M tande pawòl ap pale nan radyo oubyen nan tele. Mwen pa rayi nou, sa m gen avèk nou. Okontrè, se pou n ta vin pi rich. Men fò n vin rich nan bon kondisyon. Nou pa kab vin rich tou menm jan nou sot fè pandan 13 mwa, nou fè kòb sa a, nou refize aksepte ke se de, dayè minis lan di se benefis endi. Mwen menm kòm mwen pa gen posibilite kòm leta, paske se sòt ki bay, se enbesil ki pa pran. Se leta ki te dakò achte nan men nou nan endis pri Caribbean Posting. Men mwen menm jodi a m di nou m pap achte nan men nou nan endis pri sa ankò, se nan endis Platts la. Dayè m pap menm achte nan men nou ankò. Li klè. Se revandè nou ye. N ap achte nan men moun ki enpòte gaz pou vin vann gaz nan peyi a. Sa vle di m kwè sa klè pou tout moun. E jodi a m pa vle pèsonn di m m nan kont ak pèsonn, m pa fache ak pèsonn. Bon regleman mesye pa gate zanmi, nou se zanmi nou. M konn nou tout. Nou tout ki nan gaz la. Bon regleman pa gate zanmi. Nou p ap pran nan okenn distraksyon pou pwoblèm gaz sa pou l pa rezoud anndan peyi a. Anvan m fini, m vle pale avèk frè m, sè m yo ki nan opozisyon yo, pou m di yo jodi a, ouvè zye nou. Gade si ledmi pa w se pa ledmi pa m li ye tou. Ni mwen, ni ou, nou gen menm ledmi. Ni mwen menm, ni ou menm, ni pèp la, nou gen menm ledmi. Ann pa kite ledmi sa yo konvèti nou an bouwo, nou se viktim. Mwen se viktim, pèp la se viktim, ou se viktim tou. Ou menm ki nan lopozisyon. Gade depi kilè w ap fè politik, gad kisa w posede. Gen de nèg ki nan politik la k rich, sa se afè pa yo. Mwen menm mwen nan politik lan jodi a, apre katran prezidan, m pa wè kote pou yon moun fè, kote pou fè. Sa vle di jodi a, ou menm ki nan politik, gade, gade pandan 30 an w ap fè politik, sa w posede? Ou menm k ap fè politik vre. Ou se yon viktim. Mwen se yon viktim, pèp la se yon viktim. Vini nou met tèt nou ansanm. Nou pa ka kite moun sa yo mete yon wòch nan men w pou yo mete yonn nan men m. Non, ann sispann batay. Ann sispann nan fè konplo yonn sou lòt. Non. An nou vin ansanm. Menm jan lopozisyon nan Nòdwès sot bay legzanp la. M pwofite okazyon an pou m voye yon gwo kout chapo bay moun ki nan lopozisyon nan depatman Lòdwès, Nòdwès. M konnen moun pa m yo p ap kontan non lè konsa. Y ap di, woy, men prezidan ap voye moun anfas monte. Mwen m se yon demokrat. M se yon Ayisyen k renmen peyi m. Lopozisyon nan Nòdwès sot bay legzanp la. Yo pran m sou pawòl mwen. Lè m deklare ke m ap fè kanaval le 6 desanm nan Nòdwès, opozisyon an voye yon lis, li di oke nou pran prezidan sou pawòl la n ale. Kanaval la pase pa gen yon wòch ki voye, pa gen yon kout boutèy ki tire, pa gen yon bal ki tire. Jodi a men wout Nòdwès ap fèt. Jodi a men rezo elektrik ap konstwi pou soti Pòdepè pou rive Ansafolè. Kounye a pandan m ap pale ak nou la, rezo elektrik ap konstwi pou soti Lasalin pou rive nan vil Pòdepè. Santral elektrik la fini nèt. Se konekte y ap konekte tank. Se lapli y ap fè semèn sa a, yo pa mete men nan ayewopò a. Sa vle di l ap bon ni pou ou k nan opozisyon ni pou mwen. Egzanp wout chen k ap fèt, men mòn chen, wout mòn chen. Ni depite k bò pouvwa, ni depite k te nan opozisyon, ni senatè k bò pouvwa, ni senatè k te nan opozisyon, l ap bon pou nou tout. Ayewopò Mòl Sen Nikola k ap konstwi, wout k ap soti Mòl Sen Nikola ki pral bòdmè Jan Rabèl, wout bòdemè k ap desann Jan Rabèl jodi a, wout Lasalin nan nou t ap plenyen jodi a m wè dlo a. M pwofite remèsye enjenyè depatmantal la. M wè ke travay w ap fè a frè a, li se yon travay engra, men fò w pa bliye se pa demen maten yo pral moun ap konprann li. Fò w kenbe. Se pa kouri pou kouri. Se kouraj pou gen pou kenbe pou kontinye fè sa w ap fè a. Ou pa wè mwen menm, sa k te pase m? Gen nèg ki te di, m ap pran menm sò ak Vilbrun Guillaume Sam. Jodi a m ka dòmi bò lari a. Pèp la tèlman kòmanse konprann. M rive Ansafolè avan yè, m sonje m chita sou plas Ansafolè a. Gon sekirite ISGPN ki vini k ap pouse yon moun, nèg la di, monchè gade, retire kò nou la, prezidan pa bezwen sekirite, ki sekirite chita chita la. M chita sou plas la, moun yo m fè nenpòt 30 minit. Nou pa règ blag nou sou plas Ansafolè a. M pale a majistra a, m pwofite salye katèl Ansafolè a, majistra a yo ki te kòmanse travay nan wout pou ale Obòy la. M konnen minis travo piblik la ap panche sou ka nou an pou l vin jwenn nou, pou nou kontinye kraze mòn sa a. Mwen menm, m mande pou l soti depi devan Ti Sentàn nan. Ou wè kot, nou wè kote beton an rive devan Ti Sentàn nan, pou l ale jis nan Kanal Wòch la nèt, rive jis anlè. Se petèt yon 4, 5 kilomèt. Menm jan, si Mòn Chen, nou ka fè l. Mòn Chen se bon. M ta renmen gen de moun ki pa konn Mòn Chen an, moun nan Pòtoprens. M ta renmen nou pran machin yon lè pou n al gade kote k Mòn Chen an, n a rann nou kont moun sa yo nou wè k kontan an, pou ki rezon ke yo kontan. Sa vle di, frè m yo nan opozisyon an, m pran legzanp Nòdwès la avèk nou. Pa gon kawotchou k boule, pa gon wòch ki voye, pa gon batay ki fèt. S on bon. Pour moi, c'est une fierté quand même. C'est une fierté quand même. Depi w wè bouch malere a blanch, se grangou l grangou. Depi w wè l blanch, anndan vant la viv, anndan vant la vid. Depi w wè bouch malere a blanch. Grangou l grangou. Grangou l grangou. Ayiti se peyi ki bay plis moun ki grangou. Nou gen 12 milyon Ayisyen, nou genyen 11 milyon 500 mil moun, milyon moun ki grangou. Ki grangou. Yeah. Lè yo wè manje yo, lang yo sòti deyò. Fè grimas. Fè grimas. M achte yon bwa avèk yon lakay la, m dwa nan joure, m dwa di yo chen k ap jape. M di, gèt manman w salòp sa. M rayi w. M tiye w menm. Mwen menm pou m bouch moto a. E bon, pa fòt li. Lang sa de feblès. Fè bak. Mizè anfas li, tete l mou po plat. Mizè nan kò l, lè malè a pete l tonbe. Fèb, yeah. Madanm a pwa atè m tou de pou kenbe zepòl li, pou l tonbe anba. Li fèb, li gon gaz siposi sou li, fèb anpil. Il est faible, elle est faible kanmenm. Tout sa di bon. Ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa pouse. Pa pouse, mon frè. Nou panse fò nou pridan tou. M gon pasyan ki te vin wè m mèkredi a pou m pridan avèk politik. M pa fè politik nan blag mwen yo paske l di m pridan politik. Sa lè se manadjè mwen, fils mwen nan telefòn ka fè bri. Ansyen manadjè? Ansyen, ou gentan revoke l? Rapid. E tankou Jovenel, manadjè, e tankou Jovenel, manadjè, tankou Jovenel, manadjè. M ap kouri dèyè w tankou jout, m ap kouri dèyè w tankou jout, m ap kouri dèyè w. Ou fatige. M panse kanmenm lè w renmen machann bal fò l rele w. Bon kay la fè nwa l rele w. Fò pridan. Koz ou pale anglè a, ou te tonbe kot nèg aziatik yo. Fils mwen pa pran malerèz. Lè w malerèz fò m bak anplis. Pandan 2 jou. Ou pa pran malerèz. Li pa gen dat non. Makak. Wi, on lèt de demisyon l fè. Lèt la te la lontan. San dat wi. Mete l la, li met li. Bon kolaboratè yon prezidan, sa vle di prezidan m p ap jennen w menm. Nenpòt lè w pran desizyon, men lèt demisyon an. Non men chak premye minis lèt yo toujou la. On lèt san dat. Li pa. Ya, yo enpòtan anpil. Paske e sa w konn ap di yon moun Ayiti, li pa konprann moun nan di estil w ap fè pa rele l. Men pa gen tan pou sa, frè m. Bon, premye fwa mwen pa Bondye, a pa ale, pa ale. Wè, misye, bal vag. Bon, li gen. E sèvitè Black ou te wè lè. Bon, pafwa konn gen moun, konn gen moun ki ekri m, konn gen moun ki ekri m, se jis nan aswè m kapab reponn moun nan wi. Men m te fè yon ti chita la, m ta fè yon ti pwomosyon. Bon. Nan lèt la. Lèt la, ou fè lèt. Kite leta sa pa fasil zanmi m. Kite leta pa fasil. Fasil, pa fasil. Jamè! Jamè! M ap voye moutre w tout priye pou kapab fè tout sa w fè, ok? Epi m ap voye l pa lapòs. Fò m pridan paske m gon pastè ki vin politisyen an Ayiti pi move ke lion a tig. Menm si yo dou. M pa vle pale paske menm si yo dou move. Li di m tou pa pale de bandi tou. Bandi pinèz. Pridan bandi. Pridan. A bandi se pinèz. Depi yon grenn pinèz pa pwèl ou, tout kò pwèl ou gen pinèz. Chaje yo, il est où? Pridan, trè pridan, m pridan. Blagè, ban m ban nou yon bagay. Pa pale bandi mare. Kòman yo fè pa t pran motosiklèt ou a lè w malad la? Yo di yo te pran l wi. Yo pa ka pran l. Paske m met dyab sou li. M pa nan rans. M met yon baka sou li. M pa nan rans monchè. M met yon baka fè spò. Fè spò. M pa nan rans depi long. M fè spò. M pran l, m ta fòk pran. Malgre m mache legliz m pa gen kè. Paske la ou gade la. Ou ka lage l atè a la. Ou pa ka fè l anyen. A gen kote y ap pran l wi. Ou pale avè l. M ap mache 7 sèkèy dèyè w. 7 sèkèy dèyè vi w. E je pense que je dois vivre plus bien que comme ça. Non, m panse kanmenm fò m pridan. Paske se politisyen. Bon, pastè a di m politisyen, bandi, pa pale yo mal. Fò m pa paske yo pale sou yo gon lanmò 100%. Ou mouri 100%. Play. Play, sèkèy vann rapid. N ap touye bal pou ou. Bal se 20 bal, 30 bal, 10 bal, 15 bal. Ilè bal, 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 bal. Salut tout dyaspora yo. Tout ayisyen ki Etazini, Kanada, an Frans ki sipòte m anpil. M renmen nou anpil dyaspora yo. Menm si m pa sal lonmen non nou la, men m renmen nou anpil, anpil, anpil. Paske se nou ki kenbe m an Ayiti. Salut Fatma, direktè e Agabi Joseph, m salye w anpil, ki sipòte m anpil. Epi lè frè Bita. Lè frè Bita, epi m salye tou e zanmi an ki Etazini an. Stanley Lucas. Stanley Lucas. Se yon zanmi mwen gen anpil lènmi nan mikwo, men mwen renmen l anpil. Li gen anpil moun k ap fas li. Gen moun lè l pale, y atake l moralman, dyalògman. Atake l. Y atake l, atake l, atake l. M konnen, m konnen se yon nèg, misye se yon nèg ki trè fòme, men m konnen si li defans gouvènman an, l ap kanpe tankou Pari. Men yo lave l. Yo lave l sou lèzond. Yo lave l nèt, fini avè l nèt. M renmen l, m renmen l, li kenbe m. M renmen nonm nan. M renmen nonm nan. Tankou Jojo, m renmen l. Trèt nèt, chèf trèt, an rans. Jovenel se yon nèg andeyò ki vin Ayiti, Pòtoprens, men li gen teknik pa l. Nèg Pòtoprens gen gran may, yo fimen bòz, fimen sigarèt, yo bwè kleren. Jojo, li menm, ou konnen li nèg andeyò, li konn jan l rebèl tout di. Li di, si yon nèg Pòtoprens ki te prezidan peyi a, li t ap bay opozisyon rapid, rapid. Men, vwasi sou pouvwa, je suis tremblé, je suis faibli, je suis faible. E pa jojo nèg andeyò, nèg kap gade anraje, si bouda nan talè fon, si bouda fèy, fèy li la, ou wap twonpe w salòp sal, wap twonpe w, pa janm bay nèg andeyò pouvwa, wap kaka. Mini la, mini, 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 mini. Gen anpil nèg ki tiye dwa, ki pase nan teknoloji, teknoloji, la kap vin la, se yon nèg andeyò k di. Li pa pè manje anbwate, li manje wayal, li kenbe la. Wap kaka, ou cho, wè, misye wè, nèg andeyò di misye, le pòt, la pòt, le, la pòt, le pòt kanmenm. Tout jan di bon. Mwen mete le devan la. Nou gen pwoblèm kreyòl tou, fò m sa. Pi a gen feblès lekòl tou. Pi gen feblès lekòl. Oh. M al lekòl nan mwayen 2. Pwofesè a swiv kou an li sòl ap pran wi. Lèt nan tab 3 nan tab 4 wi. Lè yo bat li, li mòde m. Lè yo mòde m, mesye, li mòde m nan zòrèy. Il est mordé. Je suis mordé dans la zòrèy. Il est mordé kanmenm, mwen menm. Ouais. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Je pense que ce pays a autant de faiblesse là-dedans. Wi. Ouais. Nan akouchman gran nèg la. Gon karesaj, libertinaj, yeah. Akouchman. Fabiola, poussez cet enfant. Poussez-toi. Je vois dans cet appareil, poussez-toi cet enfant. Nan akouchman malerèz, malerèz la. Yo bat vant moun nan m dwa savon lave. Tande, pouse Perez, pouse salòp sal, pouse. Moun nan pouse. Twalèt avan. Li manje mal. E ti moun nan tande kanpe ase pou l ale vit, fò nan chodyè. Tèt la fè nan chodyè, fèb. Viv mal. Menm nan lanmou gran nèg la viv on jan nan lanmou. Nan lanmou, malerèz la gen on flay ke l fè nan lanmou. Malerèz la fè lanmou an kachèt. Gran nèg la fè lanmou live. Au bord de la piscine, au bord de la mer. Dans, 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 dans la piscine aussi. Dans la douche. Dans la douche. Et dans la croisière aussi. Très bien. Malerèz la fè lanmou nan koridò, lage m, lage m se good. Lage m, on se mwen la, lage m. San blad, san prezèvatif, si moun nan fèt, si moun nan pi lèd ke mikwo a. Il est laid! Je suis laide! Nous sommes laides! M panse se konsa l ye. Nou gon peyi ki an reta anpil. E fò n priye pou peyi a. Ayiti se peyi pa m. Menm si m kite l m al nan peyi blan, e l ap vin goumen atè a la. M ap goumen, gen twòp koken, gen twòp blofè atè a, m ap vin la kòm yon depite. Paske m vle depite nan peyi a, paske m vle chèf nan peyi a. Ou vle depite? Mwen menm peyi a gon fay. W ap pwofite de fay la. M al lekòl, m wè sa m gen anndan m tou, m kòm bòl, m ka ede peyi a. Je pense que ces hommes doivent kwè nan mwa. Mèsi anpil, sèvitè Blagè. Èske m mal pale? Ou byen pale, ou byen pale. Ede m nan lekòl la. Mèsi anpil, sèvitè Blagè. Nimewo m se 31 92 09 81. 30, ou te byen fete, 31 92. 09 81. Bon, m fete a moun bò lakay mwen yo. 5 chodyè manje. Ok. M bay 3 chodyè diri, 2 chodyè mayi. Bon, tout manje nèt. Yo batay, yo batay, yo batay. Gen moun ki manje a raj. Yo manje a raj. Gen moun ki manje a raj. Gen moun ki manje diri a pwa. Mayi kole, ou konprann? Li pa janm manje. A raj. A raj. Malere a pete l tonbe. Li fèb. Ou pete w tonbe ou fèb. Blan pete l ri. Ayisyen pete l tonbe. Pip. Paske li gon feblès moral, imoral, enkonparab, inaksesab. Mèsi anpil, sèvitè Blagè. Mèsi anpil, mèsi anpil. 31 92 09 81, donk se nimewo telefòn ou kapab kontakte sèvitè Blagè. E antouka, m ap di nou ke nou wè ou pi bon jodi a, wi, mwen, de tanzantan m wè w pi bon. E terapi ap mache. Bon, m ap goumen, la fòm di sa, m ap goumen. Non, mwen kòmanse pi bon, E m ap goumen paske m gen de rejim ke m fè. M gen manje ke m pa manje bò lakay la. M gen manje ke m rayi. M rayi pistach, m rayi mango, m rayi kenn, m rayi kann. Paske m ta dwe manje yo, men se jan bagay la ye a. M pa vle al nan yon sou kann. M gen sou dezyèm tou. Sou dezyèm tou a di anpil. Lè m konprann anndan André Michel, tout tiye m l ap vle. M ap goumen menm sou sann nan. Mèsi anpil, Blagè. Mèsi anpil. Bon, e vwala. Wi, anvan nou fini, ban m raple nimewo Ogefere lan. Ogefere k ap bay demi bous a medam Maten Deba yo. Ou aksyonè nan bagay sa. M ap raple nimewo Ogefere lan, ki se 36, si m aksyonè ladan l, 36 15 70 17, se nimewo pou n rele Ogefere. E pou demi bous nan enfòmatik, biwotik, depanaj lòdinatè, karelaj, enfografi e kosmetoloji, plonbri, depanaj selilè, anglè, kominikasyon, bar resto, serigrafi, etc. Rele nan 36 15 70 17 pou kapab pran demi bous pa w la. Enben bon, se la fin de l'émission Bèl maten a tout. Donk m ap swete tout moun yon bon wikenn. Pa bliye donk twazyèm sikonskripsyon an nan batay la avèk Vilaj de Dye, pwobableman avèk Gran Ravin. Fò nou fè trè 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 atansyon. Ok, si gen de moun ki gen pou deplase la pandan wikenn sa pou ale dan le sid, fò nou vrèman fè trè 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 atansyon. Randevou lendi maten. Sonje sa m te di. Egzakteman sa k ap pase nan men wikenn sa a. Stabilité politique est le premier des biens publics. Pral gen anpil enfòmasyon pandan wikenn nan. Pa etone pou nou. Ki fòmasyon yo ye pou nou menm jodi a, tout sitwayen, tout Ayisyen, nou pa ka fè yonn pou nou mete lapè nan peyi a? Lapè sa a, pa bliye, li endispansab. Li endispansab pou nou kapab mete peyi sa a sou wout chanjman ak devlopman tout bon vre a. Pa egzanp, mwen menm tout sa m ap fè atravè peyi a, anpil moun kòmanse wè yo, men yo p ap ka pote fwi yo. Si se nan lagè, si se nan yingang, si se nan batay, si se nan ensekirite ke peyi an toujou rete. Mwen kwè ke jodi an, moman an rive pou nou chak konprann ankò, m vle di nou, lè nen pran kou, zye kouri dlo. Se zafè pa nou tout. Sètistwa zafè kodenn pa zafè poul, zafè kochon pa zafè kabrit. Non. Konsa l ye. Kavral la plis cheri. One love. Pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Meni, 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 meni. An desid an demare. Konsa l ye. Kavoral la plis cheri. One love. Chaye chayi zo a, men chayi zo a. Men chayi zo a, men chayi ti lapli a cheri. Men chayi zo a, men chayi ti lapli a, men li, men li, nou wè li. Aye nou k sou li la. Chayi zo a, chayi ti lapli a, cha manno, cha bougòy, cha kilibray. Kilibray cheri. Kavoral lapli. Men nan kondisyon la la, chayi zo a. Gyèt manman yo. Chayi chayi zo a, men li, men chayi zo a. Men chayi zo a, men chayi ti lapli a cheri. Men chayi zo a, men chayi ti lapli a, men li, men li, nou wè li. Aye nou k sou li la. Chayi zo a, chayi ti lapli a, cha manno, cha bougòy, cha kilibray. Kilibray cheri. Kavoral lapli. Men nan kondisyon la la, chayi zo a. Gyèt manman yo. Chayi chayi zo a, men li, men chayi zo a. Men chayi zo a, men chayi ti lapli a cheri. Men chayi zo a, men chayi ti lapli a, men li, men li, nou wè li. Aye nou k sou li la. Chayi zo a, chayi ti lapli a, cha manno, cha bougòy, cha kilibray. Kilibray cheri. Kavoral lapli. Men nan kondisyon la la, chayi zo a. Gyèt manman yo. Chayi chayi zo a, men li, men chayi zo a. Men chayi zo a, men chayi ti lapli a cheri. Men chayi zo a, men chayi ti lapli a, men li, men li, nou wè li. Aye nou k sou li la. Chayi zo a, chayi ti lapli a, cha manno, cha bougòy, cha kilibray. Kilibray cheri. Kavoral lapli. Men nan kondisyon la la, chayi zo a. Gyèt manman yo. Chayi chayi zo a, men li, men chayi zo a. Men chayi zo a, men chayi ti lapli a cheri. Men chayi zo a, men chayi ti lapli a, men li, men li, nou wè li. Aye nou k sou li la. Chayi zo a, chayi ti lapli a, cha manno, cha bougòy, cha kilibray. Kilibray cheri. Kavoral lapli. Men nan kondisyon la la, chayi zo a. Gyèt manman yo. Chayi chayi zo a, men li, men chayi zo a. Men chayi zo a, men chayi ti lapli a cheri. Men chayi zo a, men chayi ti lapli a, men li, men li, nou wè li. Aye nou k sou li la. Chayi zo a, chayi ti lapli a, cha manno, cha bougòy, cha kilibray. Kilibray cheri. Kavoral lapli. Men nan kondisyon la la, chayi zo a. Gyèt manman yo. Chayi chayi zo a, men li, men chayi zo a. Men chayi zo a, men chayi ti lapli a cheri. Men chayi zo a, men chayi ti lapli a, men li, men li, nou wè li. Aye nou k sou li la. Chayi zo a, chayi ti lapli a, cha manno, cha bougòy, cha kilibray. Kilibray cheri. Kavoral lapli. Men nan kondisyon la la, chayi zo a. Gyèt manman yo. Chayi chayi zo a, men li, men chayi zo a. Men chayi zo a, men chayi ti lapli a cheri. Men chayi zo a, men chayi ti lapli a, men li, men li, nou wè li. Aye nou k sou li la. Chayi zo a, chayi ti lapli a, cha manno, cha bougòy, cha kilibray. Kilibray cheri. Kavoral lapli. Men nan kondisyon la la, chayi zo a. Gyèt manman yo. Chayi chayi zo a, men li, men chayi zo a. Men chayi zo a. Men monchè, jamè! Oh! Alouko, monchè. Men monchè, gen de polisye ki te lapolis la, ki pa t antre nan lapolis la pou tout bagay sa, menm afè bagay lagè. Pa envite m non. Si l te konsa nan lagè, l t ap al nan lame. Gade misye, non monchè, bagay pa konsa monchè. De kisa w ap pale la monchè? Kite lòt nèg yo regle afè yo. Bon, antouka, e nou kapab konprann ke batay la rèd la nan moman n ap pale a la, madanm mesye, nan twazyèm sikonskripsyon. Ann ale! Nou pral fè yon pale avèk Brown Larose. Lapolis arete Estherve Jameson ki se ansyen sòlda Tije, nou sonje ki te mouri nan 83, chèf gang nan Savann Pistach. Ebyen apre lanmò Tije, Estherve Jameson t al rejwenn Bougòy, donk nan baz Gran Ravin. Lapolis mete sa anba kòd. Lapolis arete Ludmaher Blanc alyas Carline. Carline te enplike nan asasina mari l avèk yon machann fritay nan plas Jeremi. Yo itilize l nan baz Gran Ravin nan pou l ka bay manje donk a moun ke yo kidnape, egalman lòt moun ki annafè avèk baz Gran Ravin. Ludmaher Blanc alyas Carline anba kòd. Lapolis arete Saint Victor Sébastien ki se chofè moto pèsonèl Bougòy, chèf gang Gran Ravin. Lapolis arete Robenson Fanfan, kouzen Bougòy, chèf Gran Ravin. Lapolis arete Juliana Anselme, ki se madan Kilik. Kilik se frè Bougòy. E djòb madan Kilik se siveye otaj yo lè yo kidnape yo. Fè manje pou yo. Lapolis arete Emilson Thomas, sòlda Bougòy, egalman sekirite madan Bougòy ki se Nathalie Ville Bougòy ki se chèf gang Gran Ravin. Lapolis arete Nathalie Ville ki se madan Bougòy, chèf gang Gran Ravin. Lapolis arete Richard Jean Baptiste ki se sòlda Ti Lapli. Epi lapolis arete tou donk 2 polisye Fantom 509 ki te enplike nan asasina donk polisye Anoza Patrick nou sonje donk ke yo te fizye donk Kanapevè nou sonje sa. Swat sa? Wè swat sa. Alò bon sa k gen sa k te gen nan lanmò swat sa se ke swat la mouri e 100 jij de pè epi rapid yo gentan antere l 100 otopsi. 100 otopsi, wi, 100 la. E gen kèk eksplikasyon ki ta pou bay. Ok, ben. E paske rapidman, 100 jij de pè, yo leve li, epi al avè l, epi antèman fèt rapid, 100 otopsi. Rapid. Ok, alò sa pou n note, madam, mesye. Paralèlman, lapolis ap mennen operasyon donk Vilaj de Dye. L ap trake donk mesye Gran Ravin yo. E si w ap gade lis de moun ke lapolis arete la, donk antre yè, egalman avan yè, e lapolis rive sou Bougòy. A wi. Nèg yo gentan fè postè a cha yo wi. Wi, yo gentan, e pa sa m ap gade la. Wi, nèg yo gentan fè postè, monte sou cha. Men lè w ap gade la, se yon ekip timoun wi. Wi, yon pakèt timoun, yon pakèt timoun, yon pakèt timoun. Se yon pakèt timoun mwen m gade la. W ap gade la, lapolis gentan rive sou Bougòy. Lapolis arete madan Bougòy, li arete chofè moto Bougòy. Li arete frè madan e madan frè Bougòy. Li di baz Gran Ravin nan donk nan moman la donk pran frap. Lapolis arete chofè moto Ti Lapli. Bawon Nawoz sa w konn sou arestasyon sa yo? Di tout oditè oditris maten deba yon gwo bonswa. Bonswa. Bese volim radyo w kote w la men fò ti deplase. Ok. E w ap tande m la? M ap tande w chèf la. Bon, arestasyon sa yo, sa se pa fo arestasyon, se bon bagay. Moun sa yo se moun k ap bay baz Gran Ravin sèvis pa rapò lè yo kidnape yon moun. E ou t ap pale de gen yon Lè w di bon bagay, ou di bon enfòmasyon, se bon jan enfòmasyon, wi. A, bon jan enfòmasyon, pa gen fo enfòmasyon la. E n ap di ke lapolis fè yon kout nas maten an tou. Gen de twa moun nan Gran Ravin ki t ap pot minisyon bay mesye nan vilaj yo. Lapolis mare yo maten an la. Ok, de twa moun ki t ap pote kisa? Minisyon. Minisyon, bal bay nèg nan vilaj yo. Bay nèg nan vilaj yo? Wi. Lapolis mare yo? Lapolis mare yo. Ok. E sa fè w ap wè ke Gran Ravin leve kanpe, se youn nan rezon k fè Gran Ravin leve kanpe maten an la tou. Sa vle di ke Gran Ravin sou de pye militè l la nan moman n ap pale a la? Wè, lapolis gen de jwèt. Lapolis nan mitan, e Gran Ravin anlè, e Vilaj de Dye anba, y ap frape. Donk twazyèm sikonskripsyon an gè la, nan moman la. Gen lagè la. An gè pou le moun. Bon gè. Bon gè. E m pral pwofite di w ke pou enfòmasyon ke n gen nou menm, nou konnen pawòl geto se sa ke l ye, nan Vilaj de Dye, mesye yo pran 7 zam manch long pou lapolis. Ok, nan Vilaj de Dye. Yon M 60. Nan 7 manch long nan. Yo pran 7 zam pou lapolis, 7 zam manch long pou lapolis avèk ikonpri yon M 60. Yon M 60 ladan. Sa tout chenn bal la. Ok, avèk tout chenn mwen m ap gade la. Epi, o nivo de polisye, mesye yo tiye 2 polisye, men nèg yo pran 5 polisye, gen 3 polisye ki poko mouri k anndan vilaj nan men nèg yo. Ok, Vilaj de Dye, nèg yo touye 2 polisye, men gen 3 polisye ki nan men yo ke yo poko egzekite. Yo poko egzekite. E n ap di w nan imaj ou wè k ap bay nan cha a, nèg yo gon cha yo boule, gon cha k nan men nèg yo. E moun k ap manivre cha sa a la se Izo k ap kouri cha anndan vilaj. Donk se Izo k ap kouri cha a menm anndan vilaj? Anndan vilaj, wi. Eben. Tèt chaje. Bon. E ou wè cha sa a? E pwoblèm wi. Paske menm si lapolis ta antre anndan kounye a, y ap sou cha, Izo ap sou cha. E nan moman la, mesye yo se viktwa ke y ap ri nan moman an, yo di ke pa gen anfas pou yo. Ebyen, antouka. E nou wè ke plizyè atak lapolis fè, nèg yo toujou devye lapolis. E maten an nou wè sa pi terib, paske tout atak lapolis fèt. Bò kote lapolis viktim, men mesye yo pa viktim. Ebyen, ok. E yo arete madan Bougòy. Ki reyaksyon Gran Ravin? E yo arete madan Bougòy, men ou konnen prensip ki gen nan geto a. E depi yon jèn fi avèw yo rele madanm ou men an en mo madanm prensipal misye li pa nan arestasyon se sa m tap eklèsi piblik la e ou konnen mesye sa yo toujou chaje ti mennaj ti mennaj. Wi donk son mennaj misye arete yon mètrès. Yon mètrès men orijinal madanm misye bon nan e pou moun ki pat konnen sa se pou mwen m metel se sèvitè. Menm jan ke misye se yon wa kote li ye nan wayòm li an, ke li gon sèvitè avè l. Se konsa, moun k ap di ke madanm li an e pa madanm prensipal misye. Trè byen. Ok, trè byen. Antouka, mèsi anpil wi, Bawon Larose. Mèsi anpil. Si gen anplis, w a fè m konnen. Ok? Pa gen pwoblèm. Ok. Ale la, madam, mesye, Maten Deba, ou wè, ou imajine w sa bagay la ye. La nou gen tout enfòmasyon an la, madam, mesye, donk sou kesyon Vilaj de Dye. Vilaj de Dye, donk pran e plizyè gwo zam, donk pou lapolis. Nèg la, wè, li fè chèn nan, M60 la. Gwo zam, e pami ladan yo, yon M60. Misye mete mouchwa l nan senti l, mouchwa ble l nan senti l, mouchwa wouj li nan kou l. Nan kou l. E chèn bal la pase nan kou l, li leve M60 la anlè. Nan men l. L ap fè postè. Donk se Izo pèsonèlman donk k ap kondwi cha a anndan donk Vilaj de Dye. Donk nan moman tou genyen ranfòseman donk avèk yon lòt inite, mesye abiye tou de nwa, y al rejwenn ekip polisye ki te deja donk sou plas, madam mesye donk Matisan. Se pou lafèt wi ki Izo sou machin nan men Izo pral remèt yon lòt. Non, non, misye ka, m konnen misye ka monte Petyonvil alèz wi. Wi, men se pou lafèt. Izo pap janm, Izo pap janm rete sou cha. Wi, antouka. Men sitiyasyon madam mesye. Donk lè di ke twazyèm sikonskripsyon an gè. Arestasyon ke yo fè, donk pou baz Gran Ravin yo, vin fè ke jodi a tout plim sou mesye, sou do mesye Gran Ravin yo monte. E yo genlè ta vle atake lapolis ou dimwens ke yo atake lapolis tou. Donk lapolis, pou moun ki pa konnen Gran Ravin, Gran Ravin li sou yon tèt mòn, li anlè. Ok, epi Vilaj de Dye anba. Donk lapolis pratikman nan mitan. Donk sa vle di ke se yon batay ke n ap gade kijan l ap fini, kijan sa pral pase. Malerezman jodi a se vandredi, nou pral gen tout enfòmasyon donk sou rezo sosyo. Epi randevou a se lendi maten, donk nan maten deba n ap konnen pratikman donk tout detay yo. Ok. Trè byen. Kote Lisa Louto ye la? Yon ajan Boyd wi. Son Boyd. Gen youn, gen, sa vle di sa ta fè 3. Sa ta fè 3. Ki mouri, gon Boyd tou. Wi. Men sa genlè se bò komisarya wi sa. Mwen non, Paske li ble blan. Wi, li ble blan. Li ble blan. Li gon bagay bon ladan li. Ah men sa, bon, pwobableman, m pa konnen. Ok. Antouka, ki kote Lisa Louto ye la? E talè, nou pral pale de Lisa wi la. E Akayè bloke. Wi, manifestasyon. Se yon repons a gouvènman an. E kont gouvènman an. Akayè bloke, nan moman n ap pale a la, donk machin pa ka travèse Akayè. Ebyen peyi a gen pwoblèm la. Non men sid bloke, nò bloke, ki bò, pa gen okenn kote nèg ka fè la. Non, w ap fè. Akayè bloke nan moman n ap pale a la. Ok. E anndan vil Akayè sal kon peny ti dan. E moun Akayè ap mande pou omwen gouvènman ta fè le nesesè pou ta mete yon katèl serye nan tèt meri a, donk madam mesye Lakay. Fatra tout kote. Epi Akayè bloke, donk ou pa kapab travèse Akayè si ou prale nan nò peyi a, ou dimwens si w ap soti nan nò, donk pou w kapab vini donk nan kapital ayisyèn. Pòtoprens tou sal tou. Pòtoprens la tou sal, sal anpil. E Pòdepè, dlo anvayi, lapli menm sou 3, 4, 5 jou pa janm kanpe. Fon ti kanpe retounen, n ap gen Guilmier Eugène k ap enfòme nou sou eta vil Pòdepè. Enben, an nou pran Guilmier rapid non la. Ah, bon, enben bon. Pandan mesye nou sanse fini emisyon an, kounye a avèk sèvitè blagè deja la. Sèvitè blagè deja la, donk nou pral fon pale avèk sèvitè blagè. E nou konnen chak vandredi, sèvitè blagè, donk rejwenn nou isi an, donk pou blag, pou fè nou ri. Donk nan emisyon Maten Deba, nou prale Pòdepè avèk Guilmy, e Guilmy Eugène, donk lapli pa sispann tonbe sou depatman donk di Nòdwès, egalman lapli pa sispann tonbe, madam mesye, donk sou Kounye a, nou pral transfere w nan yon mesaji vokal. Tanpri. Ok madanm, mèsi anpil madanm. Ok. Bon, ou wè madanm sa? Ou wè madanm sa? Wi. Ou pa byen envite l. Ah, e moun pa mwen. E moun konn trè byen. Ou pa byen envite l. E moun konn trè byen, se moun pa mwen. M konn trè byen, trè trè byen. Ok. Bon, men kòman nou ye? Sa k ap fèt? Ebyen, nou la, Louko. Mwen salye ou, mwen salye tout oditè k ap koute Radyo Eklè la. Mwen salye depite an. Depite, nou salye w. E tout moun ki la, nou salye nou, mesye. Trè byen. Rezon fè w pase maten an, pase wè nou? E nou vini la a, Louko, fò m di w alaverite, e nou gen yon òganizasyon ki se yon òganizasyon dwa moun. E nou menm, nou pa travay prèske nan detansyon, nan prizon. Nou menm, nou travay nan fòmasyon. Nan fòmasyon, trè byen. Nan fòmasyon. Nou gen yon pwogram nou te fè avèk plizyè òganizasyon entènasyonal, òganizasyon leta tou, leta. E pwogram sa yo, se de pwogram ki kanpe jodi a la. Nou te konn fòme jèn, nou gen yon lekòl pwofesyonèl ki nan zòn Kwadèboukè, ki nan zòn nan, nan awondisman Kwadèboukè a, ki la, ki t ap fòme jèn yo, sòti Tomazo, yo sòti Gansye, tout kote nan awondisman. Jodi a, pwogram sa a kanpe, nou pa gen mwayen pou nou fè l. Men nou lanse pwogram sa a ankò la a, Louko. Se yon pwogram nou lanse e n ap lanse l du 6 avril k ap vini la pou 6 desanm. Se yon pwogram k ap dire anviwon 6 a 8 mwa. Pwogram sa a se bay fòmasyon nan teknik Windows, enfòmatik, e plonbri, karelaj, e kosmetoloji, kwizin, yon seri de kou ke teknik fanm ka aprann. Wi, fanm ka aprann. E pwogram sa se plis pou fanm menm nou fè yo, paske nou te fè l avèk Ministè Kondisyon Feminin, nou te genyen 46 fanm ki sòti de 16 an a 24 an, ki nan bwat de nwi yo sitou. E lè timoun nan gentan fè yon pitit tou l poko aprann yon metye, nou fasilite l aprann kou sa yo, kou gason ka aprann, fanm yo aprann. E lè fanm nan fin aprann kou sa, nou ankadre l, nou chache mwayen, nou fè yo fè yo gwoup de 5, de gwoup de 5 kote pou yo fè estidyo pou kò yo, yo fè yon seri de ti biznis pou kò yo. Men pwogram sa vin fèmen Louko, nou pa ka fè l ankò. E nou di ke jodi a la, n ap lanse yon pwogram e lè n di Senjan, Senjan se anndan òganizasyon an, Senjan nou nan ri Repiblikèn, Kwadèboukè, e prèske fas pou fas avèk OAVCT Kwadèboukè a. Se la nou ye, nou gen 15 an la, n ap fè sa la Louko. Anpil moun, anpil moun nou menm nou pa pale nan radyo, nou pa vini kòmsi lè nou di vin pale nan radyo tout tan pou n pale de politik sèlman, nou pa pale de sa yo sèlman. Nou plis wè fòmasyon jèn sa yo, paske si nou menm n ap fè l depi 15 an, si se te pou nou Louko, pa t ap genyen, pa t ap genyen delenkan jivenil nan Kwadèboukè. Pa t ap gen, paske nou wè, wè kankou baz w ap pale de 400 mawozo, jèn ki gen zam nan men yo Kwadèboukè, gen anpil ladan yo k pase nan Senjan. A wi, anpil ladan yo. Wi, anpil ladan yo, paske yo vini, yo aprann kou nan lekòl nou. Men yo pa jwenn ankadreman Leta aprè. Si yo te jwenn ankadreman Leta aprè, ou wè yo pa t ap, e pa t zam ki t ap nan men yo. Ki kondisyon yon moun kapab patisipe? Kou sa yo, se de kou kote ke nou di ke jodi a la nou pa gen mwayen, men nou di n ap lanse l la, se gratwi. Pou moun nan enskri, l ap sèlman fin tande telefòn nan la, l ap rele, l ap vini, l ap sèlman enskri pou 2000 goud, epi l pa gon goud l ap bay. Gen kou ki konn koute kòmsi si moun nan t ap vin aprann nan lekòl la, li t ap koute 25, 30, 40 mil goud, nou retire frè sa yo. Nou retire yo, n ap fè l enskri pou 2000 goud sèlman, epi lè l fini l ap patisipe nan kou an gratwi. Men, n ap chache finansman douko, n ap chache finansman pou nou kapab ouvri pwogram nan le 6 avril o 6 desanm. Ebyen, dakò, kenbe la, e Romain bay nimewo telefòn nan. E nimewo telefòn pou patisipe nan pwogram sa se 37 54 64 48, 37 54 64 48. Se rele nan nimewo sa epi vini w ap patisipe nan pwogram bous lan epi pou fasilite w pou ede nou aprann yon metye e se sa k pral ede nou retire delenkan jivenil ki genyen Louko. Ebyen, mèsi anpil, kenbe la. Mèsi Louko e mèsi nou tout ki sou panèl la. Dakò. Ok, bon. E sèvitè blagè, donk deja pratikman donk avèk nou nan studio a, e moun ki renmen sèvitè blagè yo, donk blagè deja la e ki pral di nou jamè! Pa vini, jamè! Sal! Nou prale Pòdepè. Guilmy, kòman nou ye? Ayayay. Alo? Wi, Guilmy, kòman nou ye? M salye w Pierre Martin Tato, m salye w Louko Désir, m salye tout zanmi ki konekte Radyo Eklè. Se yon plezi pou n entèveni, pou n bay sa k ap pase isi o nivo depatman an. Nan ki eta depatman an ye jodi a? Il faut dire que Louko, si n ta retire kostim jounalis lan pou ke nou ta mete kostim sitwayen an, e ke pou n pale avèk tout onètete, e se sa n pral fè la. Jodi a, Pòdepè gen yon istwa. Se pa jodi a ke Pòdepè toujou konn inonde. E pa bliye tou, ou gon lapli ki tonbe plis pase 2 jou sou Pòdepè e menm plis, e ke li tonbe yè san kanpe. Donk, sètadi, imaj nou wè k ap sikile atravè lè rezo sosyo. Mwen menm kòm sitwayen, m te fè le devwa, m pran tout lari an, m rive, m gade, mwen analize. Pa egzanp, ann di otowout Twa Rivyè la, sa yo rele boulva la, men mwen menm m rele l otowout. Oke, m konn sa ki yon boulva. E zòn, ann di genyen Richard Brisson, genyen Nan Kasab, genyen Site Maxo 1, Site Maxo 2, e eksetera. Wotè wout lan vin pi wo ke ke kay yo. Ke kay yo. Alò anpil ladan yo se te ansyèn mezon. Mentnan, sa vle di ke pa rapò a wotè wout lan vin fè ke anba kay sa ap toujou inonde. Sepandan, si n ap pran zòn mòn yo, kote ke poko gon travay apwofondi ki fèt ladan li, pou y al kire mòn yo, pou y al fè kano de kontou, eksetera. Sètadi gen yon travay an amon pou fèt. Donk sa vle di travay an aval la deja fèt, men an amon an pa fèt. Sa vle di li ka toujou bay inondasyon, fè ke moun yo inonde. Ann di zòn, si n ap pran zòn pou ale Latandri, se zòn ki te toujou an trè movèz eta. Se pa jodi an li an trè movèz eta. Sa vle di ke travo ki fèt nan vil lan, donk sa vle di ann di nan zòn anba a, A di, li pote yon rezilta a 50 pousan. Mentnan, pa bliye, travo yo poko fin acheve. Donk, sa vle di ke gen yon 50 pousan travay ki ta sipoze fèt ankò pou ke yo fin konplete tout travay yo nèt pou ke omwen rezilta nou espere an, pou n ta jwenn li. Ann di ke zòn Twa Rivyè la, jodi an la, yè Louko, pandan tout lapli an, mwen menm m pran machin mwen, mwen pa wè ko dlo sof ke bò wonpwen an, te gon chit dlo, e la, li mande yon travay, mwen menm m pa bon nan kesyon enjenyeri, sa vle di èske la pa gon feblès paske la toujou kenbe dlo. Ann di zòn Elena, e ke e ri Kapwa, la gon chit dlo, e san konte Dinepa ki te gen yon tiyo mè ki pete, ki te toujou ap koule, e jiska dat gen rasyònman nan kesyon dlo an. Ann di zòn kès Lamikeso. Se ke se zòn ke ou menm kon la ou panse ou se moun Pòdepè ou ka konnen trè byen. Zòn sa ankò, zòn sa ankò gen yon jè dlo, yon chit dlo la ki pa janm seche. Donk se pa jodi an zòn sa genyen de dlo. Men pou de moun ki ap bay de, alò ki retire kostim jounalis, sa vle di la se de bagay diferan. Ant politisyen e jounalis ki ap bay de imaj mwen menm vreman m pa konprann. Sa vle di ke se pa di jou o landemen ou ka jwenn Eldorado Pòdepè. Sa vle di gen anpil travay ki rete pou fè, d'où la nécessité pou otorite yo o nivo anviwònmantal pou yo kire mòn yo, pou yo fè kano de kontou eksetera, gon seri de travay pou yo plis apwofondi yo, pou yo mete plis teknikalite nan yo, e jodi an nou ap jwenn on Pòdepè ke m swete, jan ke elòj ap fèt, jan m di w lan, imaj mwen k ap vann yo pa rapò a sa m wè a mwen menm, m retire kostim jounalis la m met sitwayen se pa sa m wè. Sa m wè a, gen de travay ki fèt, men pa rapò a sa k te dwe fèt yo pa fèt, yo mande plis ki pou fèt toujou. Lapli a pa kanpe? Lapli a kanpe depi maten ozanviwon de 7, 8 è 30 yo, lapli a te gentan kanpe, kote m ap pale avè w la gen gwo solèy sou Pòdepè. Dakò. Mèsi anpil, Guilmy. Mèsi anpil. Mèsi, mèsi anpil, Louko. Kenbe la, kenbe la. Bon, pa bliye. Mande Josue sa l t ap ri a. Pa bliye, pa bliye, donk, e madam, mesye, le 4 avril, randevou Pòdepè, donk, Haïti Marketing, Cultura Max, donk, randevou a se la Belle Moustique, donk, pou la dezyèm edisyon de Tradisyon Rara, ane sa k ap fèt sou tèm Rara Fashion nan Pòdepè. A l'affiche, donk, se Mass Konpa, donk, du sénateur Garcia Delva, epi ekip de Shabba, epi Vag Lavi. Vag Lavi, Vag Lavi, epi Mechanste, men l ap fè san, epi Fidèl de Ti Kalo, epi Figi Biznis. Chofè, kanpe mwen. Gon bagay ki kenbe m. Pa repete l lòt bagay la. Gon bagay ki kenbe m. Chofè, kanpe pou mwen. Paske. Antouka, donk se randevou de 9 è di maten, donk jiska 10 è di swa, madam, mesye, donk a la baie des Moustiques. Kanpe la, ok? Epi n ap gen Sound Remix, DJ Tech Sound avèk DJ Tidò, donk ki li menm, donk nan Pòdepè, tout moun konnen nan Pòdepè, e Tidò lentènasyonal. Alò, plaj la, se Lentènasyonal Tidò. Lentènasyonal Tidò, wè. Bon bagay. Plaj la, se plaj de la découverte. Plaj de la découverte, donk se baie des Moustiques. Sa se zòn sa, medam mesye, se pi gwo zòn, se pi gwo zòn ke ou ka fè yon jounen. Wè, se vre, se vre. Non, plaj, tout bagay. Bèl bagay. Non, Baie des Moustiques, se. Epi dress code se tout de blanc. Non, tout de blanc, non. Mete rad blan sou ou. Menm si ou gen yon milyon dola, ou pa vin tout de blanc, ou pa rantre. E nou pa pran rad krèm pou blan non, chèf la. Non, pa gen, bon, krèm se krèm, blan se blan. Blan se blan. Ok, pa bliye ke admisyon se 1000 goud. Donk, kat yo ap disponib dè semèn pwochèn, madam, mesye. Donk, nan randevou nan klèb egalman, tout stasyon radyo, donk, k ap fè pwomosyon pwogram sa, madam, mesye. Epi gon kote istorik. Sa Olimix blan se blan. Si yon moun byen fè foto, paske se la Christophe Colomb te plante kwa a. Kwa a, trè byen, trè byen. Se Baie des Moustiques. Baie des Moustiques. Antouka, nou pral gade pou nou wè, Baie des Moustiques, 4 avril, jounen dimanch Pak la, gaz kole, Cultura Max, Haïti Marketing. Enben, ban di moun yo, ban bay moun yo Lisa Loto! Fò n bay moun yo konsèy pou yo kapab gentan fè kòb pou y al nan pwogram nan. Lisa Loto! Lisa Loto! Etwal 888 dyèz. Donk, si ou vle gen lajan, si ou vle genyen, donk fè etwal 888 dyèz oubyen etwal 8881. Etwal 881 dyèz. Donk wap genyen aksè pou kapab jwe bòlèt nan Lisa Loto. Men boul ki soti yè yo, yè apremidi a 2 zè, egalman, egalman a 10 zè di swa nan tiraj nan bòlèt New York la. Donk 2 Lisa Loto, Josué ki boul sa yo? Alò gen, pa bliye kounye a gen Florid la k ajoute tou. Wi, Florid la ajoute tou, wi. Florid la ajoute tou. E dabò n ap bay boul ki soti nan Florid yo yè 11 è. E sèl Lisa ki gen sa isi atè a la wi. Sèl Lisa. Sèl Lisa. Afè Florid la, wi. Florid. Epi li tire pi bonè tou. Li tire pi bonè. Ou kap gentan pou gentan fè kòb la. Wi. E pou al jwe New York. A wi. Ki boul soti nan. Mete dlo sou dife. Nan tiraj lajounen, nan tiraj lajounen Florid la, premye lo a se 98. 98. 9 8. 9 8. Dezyèm lo a se 16. 16. 1 6. Se 1 6. Twazyèm lo a. Se 1 6. Twazyèm lo a se 28. W ap frape, chèf la. Dezyèm lo a te ye. W ap frape. Sa dezyèm lo a te ye. Ann ale. Dezyèm lo a se 16. Ok. Twazyèm lo a se 28. Ok. Loto 3 chif la se 798. Epi nan tiraj aswè Florid la, se premye lo a se 13. 13. Se 1 3. W ap met presyon sou mwen, chèf la. Donk 13, se 1 3. Dezyèm lo a se 44. 4 4. Epi twazyèm lo a se 12. Trè byen. Epi loto 3 chif la se 113. 113. 113. Sa se pou tiraj Florid yo. Maten epi alò lajounen avèk aswè. Ok. Nou pral nan tiraj New York. Nan tiraj 2 zè New York la, premye lo a se 65. 65. Ala boul soti, hein. 65. 6 5. 6 5. Dezyèm lo a se 43. 43, 4 3. 4 3. Epi twazyèm lo a se 19. 19, atansyon. Ale, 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 ale non. Ann avanse. Se 1 9. Epi, loto 3 chif la se 8, alò 865. 865. 865. Epi nan tiraj 10 è a, e se New York la, nou gen premye lo a se 64. 64. 64, 6, 4. Dezyèm lo, 58, 5, 8. Twazyèm lo, 82. 82. Epi loto 3 chif lan se 364. Ebyen. Depi w bezwen gen tout enfòmasyon kòman pou w jwe Lisa Loto, w ap fè etwal 888 epi dyèz voye l ale sou telefòn Digicel ou. W ap gen tout enfòmasyon kòman pou w jwe bòlèt. Men, n ap raple w gwo lo a, Boloto Lisa se 26 milyon. 26 milyon de goud, a wi. 26 milyon goud. A wi, a wi. Sa vre? Wè, monchè, wè. Wè, chak mwen di. Wè, wè. Wè. 26 milyon de goud, madam, mesye. Chak mwen di. Se Boloto a, hein. Pandan w ap di wè a, m ap fò m voye kondoleyans mwen a Bilty, wi. Sa pase? Talè, a Malin. A Malin fò ti tann. Misye gen ti pwoblèm kè. Sa gen kòm pwoblèm kè a? Mwen wè videyo misye ap met ajenou, mande madanm li tounen. Fi a di pa bay bagay konsa pyès. Se yon fim li ye, pa fim? E pa fim non frè. Bilty ap fini sou pye la wi. Kiyès ki filme Bilty? Genlè moun ki te nan studio a kote fi a. E kote nan travay fi a wi. Oh oh. Bilty di m pap fè sa ankò, m ap kite bwè, m pap di betiz ankò. Oh oh. Madam nan di pa gen sa pyès. Woy. Mesye a an tristès. E sou menm sa. Jan Bilty sou moun. Ah wi, Bilty ki nonmen l. Fi a di kenbe bag ou a frè m. Li pote bag wi, met ajenou tout bagay wi. Fi a di kenbe bag ou a frè m. Bilty wi, bagay mazora wi. Sou menm sa frè Kezi ap di a, lè w lèd ou gon replik nan lanmou. Ou gon 12 janvye nan lanmou. Figi w fè w mal. Ou lèd a raj. Ou lèd a raj. Isi pap kapab kenbe vre. Paske gon bote ou gen lajan pou kenbe w. E pou lèd madanm ni ki bèl. Se pou la pa lajan m di w fo Thomas. Fo Thomas! Fo figi. Fò ti tann, fò ti tann blakè, fò ti tann. Nou pral Jeremi. Amaline, kòman sa ye Jeremi? Louko Désir, nou salye w, nou salye egalman tout moun ki branche radyo an. E an pasan nou deja swete tout staff lan, tout ekip lan yon bon wikenn. Alò Louko Désir, enfòmasyon ki ap fè la une de l'actualité nan Jeremi paske gen lapli ki te tonbe. Alò se komèsan anba lavil yo, komèsan nan rantre vil lan ki mande otorite yo avèk lapolis pou ta fè yon dilijans pou yo paske yo genyen biznis ke ki anba e anba a bloke yo mande lapolis pou ta fè dilijans pou yo. Men jis avan nou bay sèvitè blagè kòn nan, n ap fè w viv yon ti ekstrè nou te pran nan mitan popilasyon an maten an. Trè byen, trè byen. E jodi an sa k fè nou bloke zòn nan e sa k fè nou bloke zòn nan se paske e nou pa gen kouran. Prezidan Jovenel ap pwone l ap bay kouran 24 sou 24. Nou dakò jiskaprezan. Nou pa kab la a nan mitan kè vil la, nan blòk Sentelèn, pou nou pa gen kouran. Jodi a, Yo te mete kouran bò lakay nou, yo vini yo retire transfòmatè a. Men nou menm nou bezwen kouran pou nou sèvi menm jan avèk tout lòt moun nan tout zòn yo tou. Sa vle di ke nou menm, nou al nan edh nenpòt 4 fwa, nou jwenn avèk delege depatmantal la. Yo di n se pa yo pou retire kòb nan pòch yo pou yo vin mete kouran pou zòn, pou nan zòn kote nou ye a. Men jodi a, sa nou fè jodi a la nou menm popilasyon nan zòn nan, nou bloke zòn nan pou edh vin met transfòmatè a pou nou gen kouran menm jan avèk tout zòn. Paske avan yè la gen yon timoun yo vyole. Sa vle di ke si te gen kouran, nòmalman, nèg Ariel Henry t ap vin fè sa, nou t ap gentan kenbe l. Sa vle di ke jodi a la, li enpòtan pou nou fè edh vin mete transfòmatè a pou nou gen kouran nòmalman menm jan ak tout lòt zòn. Alò Louko Désir, se konsa bagay lan te ye, men nou kapab di w vil lan gen bèl solèy sou li kounye an n ap pale avèk ou a. M pa konn si w gen kesyon, e si pa gen kesyon, nou deja swete w yon bon wikenn. Ok, èske tout bagay retounen nan lòd pou le moman? Wi, nou kapab di w tansyon an toujou de miz, anba a toujou bloke, machin pa travèse, kawotchou ap boule, wòch nan lari an. Nou kapab di w se konsa sitiyasyon an ye, men tansyon an toujou rete menm jan l te ye depi maten Louko Désir. Dakò. Amaline, èske lapli a pa fè dega? Pierre Martin mande w si lapli a pa fè dega. Mèsi anpil. Non, pa gen dega ki fèt, pa gen voye wòch, pa gen dega, pa gen kawotchou, pa gen gaz lakrimojèn ki lanse. Tout bagay rete paralize, y ap tann otorite yo vin di yon bagay avèk yo, Louko Désir. Lapli a pa fè dega? Non, pa gen dega ki fèt. Non, m ap pale w de lapli a wi, lapli a pa fè dega? Non, lapli an non, nou kapab di w lapli an pa fè dega, nou te pase nan zòn ki konn gen inondasyon yo, zòn Bivèt, zòn Testas yo, pa gen inondasyon, se sèlman rivyè Grandans lan ki te desann avèk rivyè Wozo a ki desann, men pa gen pèt de betay kale, pa gen pèt an vi imèn egalman. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil Amaline, mèsi anpil. Mèsi Louko Désir. Ok, bon, Jeremi bloke, Akayè bloke. Akayè a yo di m la li fèk li debloke. Akayè debloke? Akayè debloke, gen yon zanmi la ki te sou wout la. Ok, li debloke. E li fè videyo montre m kote gen sikilasyon an reprann nan Akayè. Nòmalman, trè byen. Ok, on kou klòch pou moun Akayè. Ok, ann ale. An ou di m Bitty e fè lèd. Bitty gen gwo pwoblèm la, chèf la. Ok. Men di Sara, silvouplè. E pa m wè, e pa m wè atis la tou la avèk Blondy. Wi, D-Perfect, D-Perfect, wi. Non, sa e envès lan. D-Perfect bay bag la, Blondine pran l. E BT bay bag la, fi a pa pran l. Fi a pa pran l. Men yo kritike D-Perfect anpil wi. Anpil, anpil, anpil. Yo di e pou ti bagay. Ah, yo di Blondine genlè mete yon chalimo nan tèt li, li rale tout bagay anndan l nèt. Non, e pa sèlman sa, li ekri non fi a sou bra l tou wi. Wi, sou bra li. Misye damou monchè. Nèg la damou. Fi a ekri tou, bon, se love. Bon, ekoute, bon, nèg la love. Hein? Madanm ni monchè. Se love. E de sipèsta. Lè fini moun k ap pran egzanp bay kòm kwa Blondine gen 10 ans plis D-Perfect lan, sa pa kenbe. Sa pa kenbe. Sa pa kenbe, 10 Sa pa kenbe. Jan Blondine ye la. Blondine sanble moun menm. Non, se sa pa kenbe. Sa pa kenbe. Pwoblèm nan, se si l pa ka fè bagay avè l, li pwoblèm nan. Non bon, non, e bon men misye pi jèn monchè. Ou ka dwa jèn, ou pa ka fè bagay. Ah ti jèn nèg la ye monchè. Ou dwa ti jèn mon frè, ou pa ka fè bagay. Blondine pa jwe freo. Blondine pa jwe. Non, li pa ta pral jis la. Si l pa t jwenn bagay, chèf la. Si l pa t jwenn bagay, li pa ta pral rive la. Monchè, m p ap ba w manti. Li pa ta fè tout sa l ap fè yo tou. Monchè. Paske l bay ti bagay tou wi. M pa konnen, fò w ta pale ak Gracia Delva, m pa konnen. Ou ka ti jèn. Kòman sa, Gracia pa ka bay ti bagay? Ou ka ti jèn mon frè, epi ou pa ka fè bagay. Chèf la, ou di fò m ta pale ak Gracia. Ou pa ka fè bagay. Mwen pati sa enterese Orlando anpil. Ou pa ka fè bagay. Non, depi ou pa ka travay mon frè, kite bagay sa. Ok? Non, misye travay li. Antouka. Antouka, men bon. Yes sir. Orlando, misye travay? Chèf la, misye travay. Li travay? Kòman ou fè konnen? Misye travay. E fi a kache bag la? Oh, fi a kache bag la. Sa w di m la? Ah, ah, monchè. Gen nèg konn di la kaka k ap fèt. Kaka k ap fèt. Fi a kache bag la? Ah, mezanmi. Ah, fi a kache bag la, m ap di mezanmi. Ah. Ou pa ka di se manti. Non, monchè. Paske Orlando pa konn pale. Donk, travay li pa pale. Men jodi a, li pale. Li pale. E li gon vitès ladan l. Bon, e bon, misye, e pa jenou sèlman misye t ap mete, hein. Misye te ka menm kouche, menm fè fi a pase sou li, Non, men, fò yo pote asistans a Biti. Non, Biti gen pwoblèm. Fò yo pote asistans avè l paske ti figi l kòmanse ale. Ok, bagay la pa bon menm. Kòman madanm misye? Jan Biti anmèdan mesye. An nou chante yon opera pou li. Jan Biti anmèdan. Fò n pa pran plezi, fò n pa pran plezi. Fò n pa pran plezi nan tristès nèg la. Jan Biti anmède moun isi. E zanmi nou l ye. Jan l konn di, e zanmi nou l ye. Ou gen plizyè maji nan klòch la, ou gon jan w ka sonnen l, bèl la ka rezoud. Sonnen l jan w kapab pou bèl la rezoud. Piti! Yon klòch pou Piti! Jan Piti anmède moun isi mezanmi. Non, non, yo filme misye menm nan Yo filme misye. Lè fi a pa pran bag la, li di bon m kite l sou, li kite bag la sou kwis li a. Woy! W ap fè sa w vle avè l. L ale. Misye ale. Li kite bag la. E pa fòt li non. Blagè kòman nou ye? Sèvitè Blagè la, nou la, Louko m renmen w anpil, nou la. Se yon fyète pou n la aprèmidi an. Nou konnen emisyon Maten Deba se emisyon pa sèvitè. Pap janm pa vin kale kò m, ouvri kò m ladan l. Vin temwaye de zanmi m Biyiti k ap fè kòve nan lanmou. Fè kòve. Fè grimas lanmou, fè teyat. Biyiti ap fè kòve nan lanmou. L ap fè teyat, fè grimas. Ou gon jan fanm kite w, ou pa gen dwa retounen devan l. W ap pèdi tankou Barcelone Paris. W ap jwe bèl foutbòl tankou Barcelone, Paris ap ri w. Paris ap ri w. Ala fò grimas. Li di w men boul ou pou jwe, wi, li pran kalifikasyon an. Paris kite w jwe, fè kaka, fè grimas. Paris kite w jwe. Salut peyi a, se Blagè la, mwen figi m, mwen live. Se tout dyaspora yo, mwen renmen nou anpil, mwen la. Se pi gwo chou, m salye Bob se tou. Mwen gwa fè siflè. Tounen majon rara. Klòch la fè tout fou nèt. Gwo nèg ke mwen nèg ke mwen anpil. Misye rele Frè Sony Etienne. Jeneral Jemiga, nèg Gonaïves parèy ou. Se gen twonpèt machinal. Maten mwen rele siflè tou wi. Lè Bob se di pou m gon souflèt la pou m ka soufle. Men lè kidnapè a wè m, sa m ap fè devan apre souflèt la? Kote m pral kache? Nan ki kote m pral kache? E m pa gen blende nan men m. Kote m pral kache a siflè a nan kou m? Yeah, chak bal ou pèdi nanm ou. Yeah, gen bal ki pran ni fò ni nanm ou ni kè ou. Fò pridan. Lèzòm. Aktyèlman la, Jezi pa ka vin nenpòt ki jan sou tè a. Jezi wi. Lèzòm trè mechan. Y ap pran, y ap fout pran cha nan men w. Fè grimas, salòp sal, fè grimas. Menm Jezi konprann nou yon lòt jan Ayisyen mechan anpil. Oh, e sa fè Jezi poko janm ka tounen an. Jezi pap ka tounen, li pap ka tounen kounya a. L ap ret tankou elikoptè anlè a. L ap rele m, depi Tatout vini, Jojo vini, Louko vini, Sèlè vini, lòt moun yo va t fout. Jan bagay la ye la a Louko, bagay la move. Bagay la move. Bagay la move. Jan peyi a ye la a, gon peyi m di w pa ka viv byen. M ap dòmi lakay la m di w m pè. On ravèt fè m kouri, on ravèt fè m kouri. M panse l atake m tou. Men m panse voye yo voye l. Men m pè. On ravèt kanpe anfas mwen. Dwat! M soufri de sa. E s on fyète pou mwen, je pense que c'est ça m di. Pour moi, c'est une fierté quand même. C'est une fierté quand même. Depi w wè bouch malere a blanchi kankou langou. Depi w wè l blanch, anndan vant lan viv, anndan vant lan vid. Depi w wè bouch malere a blanch. Grangou l grangou. Grangou l grangou. Ayiti se peyi ki bay plis moun ki grangou. Nou gen 12 milyon Ayisyen, nou genyen 11 milyon 500 mil moun, milyon moun ki grangou. Ki grangou. Yeah. Lè yo wè manje yo, lang yo sòti deyò. Fè grimas. Fè grimas. M achte yon bwa bèk pou lakay la, m dwa nan joure, m dwa di yo chen k ap jape. M di, gèt manman w salòp sa. M rayi w. M tiye w menm. Mwen menm pou m bouch m moto a. E bon, pa fòt li. Nan eta de feblès. Fè bak. Mizè anfas li. Tete l mou po plat. Mizè nan kò l. Lè malè a pete l tonbe. Fèb. Yeah. Matant pa pwa atè m tou de pou kenbe zepòl li. Pou l tonbe anba. Li fèb. Li gon gaz 6.6 sou li. Fèb anpil. Il est faible. Elle est faible kanmenm. Tout sa di bon. Ah, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bay pouse. Bay pouse, mon frè. Nou panse fò nou pridan tou. M gon pasyan ki te vin wè m mèkredi a pou m pridan avèk politik. M pa fè politik nan blag mwen yo paske l di m pridan politik. M sa lè se manadjè mwen, fils mwen nan telefòn ka fè bri. Ansyen manadjè? Ansyen, ou gentan revoke l? Rapid. E tankou Jovenel, manadjè, e tankou Jovenel, manadjè, tankou Jovenel, manadjè. M ap kouri dèyè w tankou jout, m ap kouri dèyè w tankou jout, m ap kouri dèyè w. M fatige. M panse kanmenm lè w renmen machann bal fò l rele w. Bon kay la fè nwa l rele w. Fò pridan fils mwen, pa pran lerèz. Lè w pa alèz fè yon bak anplis. Pandan 2 jou. Ou pa pran malerèz. Li rale yon lèt demisyon nan pòch li. Blan pa fè makak. Li pa gen dat non. Mwen la makak. Wi, yon lèt de demisyon l fè. Lèt la te la lontan. Son lèt ki la, son dat wi. Mete l la, li mete l la, la la. Kòmsi, ou konn sa sa vle di? Sa vle di se nèg ki bon kolaboratè yon prezidan, sa vle di prezidan m pap jennen w menm, nenpòt lè w pran desizyon, men lèt demisyon an. Non men chak premye minis lèt yo toujou la. Non men se tèt chaje. Yon lèt 100 dat. Li pa vle di anyen, li pa yon blòf. Yo di blòfè. Non men sa se chèf blofè a monchè. Bon mwen fè bon bagay konsa. Ou konn tande lè nèg la di kounya m pale lap tann Bondye a pa ale pa ale. Wè misye bal vag. Bon li genyen. E sèvitè blagè ou te wè lèt jout la? Bon. Li pa demisyone vre non. Mwen son lèt 100 sik. Lè w pa siyen ou pa gen sik nan lèt la. Lèt la ou fè lèt la men li brak. Kite leta sa l pa fasil zanmi m. Kite leta pa fasil. Fasil, li pa fasil. Jamè. Pa fasil. Jamè. Jamè. Il est jamè. Je pense que jamè. Fò m pridan paske m gon pastè ki vini m lakay la mèkredi a di m politisyen an Ayiti pi move ke lion a tig. Menm si yo dou. M pa vle pale de paske menm si yo dou move. Li di m tou pa pale de bandi tou. Bandi pinèz. Pridan a bandi. Pridan a bandi. Bandi se pinèz. Depi yon grenn pinèz pa pwèl ou, tout kòt pwèl ou gen pinèz. Chaje yo, il est roulé. Pridan. Pridan, trè pridan, m pridan. Blagè banm ban nou yon bagay. Pa pale bandi mal. Kòman yo fè pat pran motosiklèt ou a lè w malad la? Yo di yo te pran l wi. Yo pa ka pran l. Paske m met dyab sou li. M pa nan. Met yon baka sou li. M pa nan rans monchè. M met yon baka fè spò. Fè spò. M pa nan rans fè spò. M pran l, m ta fòt pran. Malgre m mache legliz m pa gen kè. Èske la ou gade la? Ou ka lage l atè a la. Ou pa ka fè l anyen. A gen kote y ap pran l wi. Ou pral avè l. M ap mache 7 sèkèy dèyè w. 7 sèkèy dèyè vi w. E je pense que je dois vivre plus bien que comme ça. Non, m panse kanmenm fò m pridan. Paske se politisyen. Bon pastè a di m politisyen bandi pa pale yo mal. Fò m pa paske yo bay sou yo gon lanmò 100%. Ou mouri 100%. Play! Play, sèkèy vann rapid. N ap touye bal pou ou. Ba misye 20 bal, 30 bal, 10 bal, 15 bal. Il est bal, bal! Bal, bal. Sa tout dyaspora yo. Tout ayisyen ki Etazini, Kanada, an Frans ki sipòte m anpil. M renmen nou anpil dyaspora yo. Menm si m pa sa lonmen non nou la, men m renmen nou anpil, anpil, anpil. Paske se nou k kenbe m an Ayiti. Salye w Fatma. Direktè Agaby Joseph m salye w anpil ki sipòte m anpil epi lè frè Bita lè frè Bita epi m salye tou zanmi an ki Etazini an. Stanley Lucas. Stanley Lucas se yon zanmi m wè gen anpil ledmi nan mikwo men mwen renmen l anpil li gen anpil moun k ap fas li gen moun lè l pale y atake l moralman dyalògman atake l atake l atake l atake l M konnen, m konnen se yon nèg, misye se yon nèg ki trè fòme, men m konnen se li k defans gouvènman an. L ap kanpe tankou Pari. Men yo lave l. Yo lave l sou lèzond. Yo lave l nèt, fin avè l nèt. M renmen l, m renmen l, li k kenbe m. M renmen nonm nan. M renmen nonm nan. Tankou Jojo, m renmen l. Trèt nèt, chèf trèt, an rans. Jovenel se yon nèg andeyò ki vin Ayiti, Pòtoprens, men li gen teknik pa l. Nèg Pòtoprens gen gran may, yo fimen bòz, fimen sigarèt, yo bwè kleren. Jojo, li menm, ou konnen li nèg andeyò, li konn jan l rebèl tou di. Li di, se yon nèg Pòtoprens ki te prezidan peyi a, li t ap bay opozisyon an rapid, rapid. Men, vwasi sou pouvwa. Je suis tremblé, je suis faibli, je suis faible. E pa jojo nèg andeyò, nèg kap gade anm raje, si bouda nan talè fwen, si bouda fèy, fèy li la ou wap twonpe w salòp sal, wap twonpe w, pa janm bay nèg andeyò pouvwa wap kaka. Mini la mini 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 Gen anpil nèg ki etidye dwa, ki pase nan teknoloji, tout la kap vin la, se yon nèg andeyò k di. Li pa pè manje anbwate, li manje wayal, li kenbe la. Wap kaka, ou cho, wè. Misye wè, nèg andeyò di misye, le pòt, la pòt, le, la pòt, le pòt kanmenm. Kisa w di bon? Mwen mete le devan la. Nou gen pwoblèm kreyòl tou fò m sa va. Pi gen feblès lekòl tou. Pi gen feblès lekòl. Oh. M al lekòl m nan mwayen 2. Pwofesè a swiv kou an li sòl pran wi. Lèd nan tab 3 nan tab 4 wi. Lè. Lè yo bat li, l mòde m. Lè yo mòde m, mesye, di mòde m nan zòrèy. Il est mordé. Je suis mordé dans les oreilles. Il est mordé quand même, moi-même. Ouais. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Je pense que ce pays a autant de faiblesse là-dedans. Wi. Ouais. Nan akouchman gran nèg la. Gon karesaj, besinaj, yeah. Akouchman. Fabiola, poussez cet enfant. Poussez-toi. Je vois dans cet appareil, poussez-toi cet enfant. Nan akouchman malerèz, malerèz la. Li bat vant moun nan m dwa savon lavi. Tande, pouse Perez, pouse salòp sal, pouse. Moun nan pouse, twalèt avan. Li manje mal. E si moun nan tande kanpe ase pou l ale vit, fò nan chodyè. Tèt nan fò nan chodyè, fèb. Viv mal. Menm nan lanmou gran nèg la viv on jan nan lanmou. Nan lanmou, malerèz la gen on flay ke l fè nan lanmou. Malerèz la fè lanmou an kachèt. Gran nèg la fè lanmou live. Au bord de la piscine, au bord de la mer. Dans la piscine aussi. Dans la douche. Dans la douche. Et dans la croisière aussi. Très bien. Malè a fè lanmou nan koridò, lage m, lage m, se good. Lage m, oh, se mwen la, lage m. San blad, san prezèvatif, si moun nan fèt, si moun nan pi lèd ke mikwo a. Il est laid! Je suis laide! Nous sommes laides! M panse se konsa l ye. Nou gon peyi ki an reta anpil. E fò n priye pou peyi a. Ayiti se peyi pa m. Menm si m kite l m al nan peyi blan an, e la e la m vin goumen atè a la. M ap goumen, gen twòp gen twòp koken, gen twòp blofè atè a, m ap vin la kòm yon depite. Paske m vle depite nan peyi a, paske m vle chèf nan peyi a. Ou vle depite? Mwen menm peyi a gon fay. W ap pwofite de fay la. M al lekòl mwen sa m gen anndan m tou m kòm bòl, m ka ede peyi a. Je pense que ces hommes doivent kwè nan mwa. Mèsi anpil, sèvitè Blagè. Èske m mal pale? Ou byen pale, ou byen pale. Ede m nan lekòl la. Mèsi anpil, sèvitè Blagè. Nimewo m se 31 92 09 81. 30, ou te byen fete, 31 92. 09 81. Bon, m fete a moun bò lakay mwen yo. 09, wi, trè byen. 5 chodyè manje. Ok. M bay 3 chodyè diri, 2 chodyè mayi. Bon, tout manje nèt. Moun yo batay, yo batay, yo batay. Gen moun ki manje a raj. Yo manje a raj. Gen moun ki manje a raj. Gen moun ki manje diri a pwa. Mayi kole, ou konprann? Li pa janm manje. A raj. A raj. Malè a pete l tonbe. Li fèb. Ou pete w tonbe w fèb. Blan pete l ri. Ayisyen pete l tonbe. Pip. Paske li gon feblès moral, imoral, enkonparab, inaksesab. Mèsi anpil, Sèvitè Blagè. Mèsi anpil, mèsi anpil. 81 92 09 81, donk se nimewo telefòn ou kapab kontakte Sèvitè Blagè. E antouka, m ap di nou ke nou wè ou pi bon jodi a, wi, mwen, de tanzantan m wè w pi bon. E terapi ap mache. Bon, m ap goumen, la fò m di sa, m ap goumen. Non, mwen kòmanse pi bon, E m ap goumen paske m gen de rejim ke m fè. M gen manje ke m pa manje bò lakay la. M gen manje ke m rayi. M rayi pistach, m rayi mango, m rayi kenn, m rayi kann. Paske m ta dwe manje yo, men se jan bagay la ye a. M pa vle al yon sou kann. M gen sou dezyèm tou. Sou dezyèm tou a di anpil. Lè m konprann anndan André Michel tout tiye m la. M ap goumen menm sou sann nan. Mèsi anpil Blagè, mèsi anpil. Bon, e vwala. Wi, anvan nou fini, ban m raple nimewo OG Ferred lan. OG Ferred k ap bay demi bous a medam Maten Deba yo. Ou aksyonè nan bagay sa. M ap raple nimewo OG Ferred lan, ki se 36, si m aksyonè ladan l, 36 15 70 17, se nimewo pou n rele OG Ferred. E pou demi bous nan enfòmatik, biwotik, depanaj lòdinatè, karelaj, enfografi e kosmetoloji, plonbri, depanaj selilè, anglè, kominikasyon, bar resto, serigrafi, etc. Rele nan 36 15 70 17 pou kapab pran demi bous pa w la. Ebyen bon, se la fin de l'émission Pèmèt la tout. Donk m ap swete tout moun yon bon wikenn. Pa bliye, donk twazyèm sikonskripsyon an nan batay la avèk Vilaj de Dye, pwobableman avèk Gran Ravin. Fò nou fè trè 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 atansyon. Ok, si gen de moun ki gen pou deplase la pandan wikenn sa pou ale dan le sid, fò nou vrèman fè trè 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 atansyon. Randevou lendi maten. Sonje sa m te di. Egzakteman sa k ap pase nan men wikenn sa a. Stabilité politique est le premier des biens publics. Gen anpil enfòmasyon pandan wikenn nan.